Bonswa tout moun. Bonswa tout moun. Bonjou, bonswa tout moun. Tou depan de lè w ap tande emisyon an. Jodi a nou retounen ankò ak emisyon an. So, nou gen Donald la, nou gen Gaëtan la ki pral pataje ide avè nou sou kesyon edikasyon an Ayiti. So, nou ta renmen konn kilè lekòl la, misye ap deside retounen ouvè lekòl la ankò. So, Donald, ou gen lapawòl, apre sa pou bay Gaëtan opòtinite pou l pale. Ok, m ap di mèsi Jonathan, e m ap di bonswa avèk ou menm Jonathan, e bonswa avèk Gaëtan, e bonswa avèk tout moun ki ap tande nou nan moman an, e jan ke sa pral depann tou de lè ke nou ap tande nou. E bon, e sijè ke nou pral pale aswè a, se yon sijè ki trè, trè enpòtan paske sa konsène edikasyon. E m panse pandan emisyon an, e nou pral eseye pataje ide nou e di ki lè petèt nou panse ki te kapab pi bon pou lekòl la ta kapab ouvè e ki mwayen ke misye te gen dwa itilize pou sa ta kapab rive fèt. E m ap fè pas avèk Gaëtan pou li kapab salye nou, epi apre sa n ap va antre an plen nan emisyon an. Bon, m ap salye tout moun k ap tande nou la. Di bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral tande la. M ap salye Donald, salye Jonathan. M di nou mèsi pou envitasyon an. E jan nou tande a, kesyon an se ap, sijè a se about edikasyon. So, aswè a la nou gen, nou pral fè yon ti chita pale, epi pou nou poze de kesyon, epi pou nou reponn de kesyon. Ebyen ok, Gaëtan, nou vrèman kontan ke ou retounen avè nou ankò. Epi nou gen Donald avè nou ki te la avè nou dimanch, e ki te la avè nou lendi pase. So, sijè a se sou kesyon e ledikasyon. So, nou gen dwa pale de lòt bagay tou, but men n ap plis baze sou kesyon ledikasyon an. Paske kounye a la nou ka di lekòl ta sipoze ouvè depi an septanm Ayiti. Men nou pral pran mwa desanm la, jiska prezan timoun yo pa ka al lekòl. So, kesyon m ap poze nou mesye, ki mwayen, èske nou panse, swadizan gen yon rimè ki tonbe nan lari an, k ap pale nan lari an la, yo di lekòl ta ap ouvè le 2 desanm. Èske nou panse lekòl la ka ouvè le 2 desanm vre? Sa nou panse mesye ta sipoze fè pou lekòl la retounen pran plas li nòmalman jan l te ye avan an? Bon, e jan w di an vrèman vre, depi an septanm, e aktivite lekòl la te sanse kanpe nan peyi a. Se vre, lekòl la te fè yon kout ouvè, li kòmanse, epi tout bagay vin stop, paske akoz de afè manifestasyon sa ke mesye yo te vin mete an plas, sa te vin koz afè lekòl te kanpe konplètman nan peyi a. Gen de moun ki te nan inivèsite ki t ap fin konpoze, ki pa t menm kapab ale pou fin konpoze jiska jodi a. Bon, e, bon, yo t ap di sa vrèman vre, pale de lekòl ta ka ouvè lòt semèn nan mwa desanm nan, men se sitiyasyon an pa montre ke sa kapab rive fèt, jan ke rimè a te ap di a. Paske, premyèman, yo pale de sa, men moun yo poko pare vrèman vre. Yo poko pare, paran yo poko vrèman pare, epi moun yo poko fin si de sekirite timoun yo ap genyen vrèman vre. E anplis, ministè a poko vrèman sòti nòt pou li pale avèk moun yo, e vrèman vre, kote yo te kapab di konsa, ok, kote gouvènman ta ka di, ok, men tèl bagay nou pral fè, men kijan nou pral akonpanye paran yo, e men ki aktivite n ap mete an mach pou lekòl la kapab reprann jan pou l ta reprann. E premyèman, pou lekòl la ta kapab reprann, fòk opozisyon an avèk gouvènman an ta ka rive jwenn yon antant antre yo, kote yo ta konnen e p ap gen manifestasyon, ou si toutfwa t ap gen manifestasyon, ap gen yon plas presi, petèt yo te gen dwa manifeste, kote yo p ap gen okenn efè sou elèv lekòl yo. Konprann? So, men, si toutfwa sa poko kapab rive fèt, e ke lekòl la, sitiyasyon lekòl ouvè a, li ap vrèman enpwobab nan peyi a. Yeah, sa w di an e sa li vre. But men sa m ta vle konprann, sa m ta vle konnen lakay nou, sa vle di avi mwen ta, sa m ta renmen nou di m nan, se nou konnen, sa vle di nan lè sa yo, lekòl souvan pa fè, pral fèmen Ayiti. Men vi a tout sa k ap pase nan peyi an kounye a la, so, èske nou panse l t ap yon bon ide pou yo ta deside ouvè lekòl la nan mwa septanm lan, nan mwa desanm lan, oubyen yo ta sipoze rete apre fèt pou yo ta ouvè lekòl lan? Èske nou pa panse ap gen yon enpak sou aktivite ki pral genyen pandan desanm nan, tankou ou konnen, depi se nan mwa, depi nan mwa desanm rive, nan, se lè sa gen pil aktivite, sa vle di la, e tout mouvman bagay kòb ap fèt, ou konprann, nan bagay mizik, tout bagay nèt ap brase. Èske nou panse lekòl la pa pral afekte yon pakèt lòt aktivite ki te ka antre kòb nan peyi a? Bon, mwen menm, pou mwen menm, si yo lekòl an desanm, l ap on tan pèdi. L ap on tan pèdi paske lè ou ouvè lekòl an desanm, konbyen ou pral fè 2 semèn lekòl apre sa ou fèmen lekòl pou Christmas? So, lekòl an desanm nan se on tan pèdi w ap. Mwen menm, an jeneral, mwen lekòl ane sa a se on tan pèdi. Sa vle di gen anpil elèv ki gentan, ki pèdi yon ane lekòl, paske lekòl sipoze ouvè depi an janvye. So, lè ou, si m ta di m pral ouvè lekòl an janvye, m ap di an janvye, an septanm. Si m ta di m pral ouvè lekòl an janvye kounye a, elèv yo p ap gen vakans. So, kounye a la, fò yo ta fè yon jan pou yo ta vin bay vakans, epi pou yo ta rekòmanse an septanm ankò, ki p ap posib. Ou konprann sa m di w la? So, m pa panse lekòl de desanm lan se yon bon ide li ye. Li pa vrèman yon bon ide. Non, yeah, wi. Lekòl an desanm nan, li pa fin yon bon ide. Se plis an janvye. Pou desanm nan, ministè a gen dwa chita, yo prepare yon kalandriye eskolè, tout sa, epi tou, mesye yo fè si ke ap gen yon klima de sekirite, kote elèv yo ap kapab ale lekòl. Apre sa, an janvye, lekòl te kapab ouvè. Petèt, kounye a, jan ou di a la, vakans la p ap vrèman gen vakans vrèman vre. Se pral tankou lè tranblemanntè a te pase ann Ayiti, epi li te fè yon bwa, li te fèmen pòt an 3 mwa konsa, m kwè, plis ke 3 mwa, paske m kwè m te vin al lekòl jis nan mwa davril, si m pa twonpe. Ok, Donald. Se ap yon bagay konsa k ap vin prezante. Donald. Se akote tout mwa out, yes. Yeah, ou mèt kontinye sa w t ap di a, sa k ap pase tout mwa out? Ou pa tande m trè byen? M tande w trè byen, ou mèt pale. Ou t ap pale de tout mwa out, sa k pase nan mwa out lan? E, bon, wi, mwen di konsa, lè nou rive, e, kounye a la, sa k ap vin pase? Se menm sitiyasyon ki te rive an 2010 la avèk lekòl lan, se menm li menm nan ki pral prèske sanse repete la ankò. Men la sèl diferans ki genyen, e, lè tranblemanntè a te pase a, e, an 2010, nou te gentan kòmanse al lekòl depi nan zòn, si m pa twonpe m, nan zòn septanm ou oktòb. Men, ban m di w Paul. Te gentan gon premye pati. Ban m di w Paul. Men la, kounye a la, se kòmsi lekòl la pral ouvè egzakteman an janvye. Kounye a la, si, kounye a fò yo eseye rekipere tout mwa, tou le 3 mwa, pa egzanp, m te kapab di ki sanse, m kapab di prèske, yeah, 3 mwa. Sa vle di lekòl la, lekòl la. Oktòb, novanm. So. Lojikman, li ta sipoze prèske fini nan fen jiyè. Wi, li ta sipoze prèske fini nan fen jiyè, epi tou pou gen egzamen leta, tout sa, tout bagay sa yo pral fèt tou. So, se vrèman yon kastèt pou ministè a la. So, mesye yo pral oblije, yo pral oblije vrèman travay trè di la pou yo kapab eseye aranje sa. E petèt sa pral koz lekòl ap ouvè an oktòb. Ok. An 2020. Yeah, ok. So, Pou nou di sa, nou gen Chicago Will ki di yon bagay la, li di konsa, lekòl ouvri, lekòl ouvri, fèmen pa bay pwoblèm, pa yon pwoblèm. Li di dayè, nou gon pakèt pwofesè, se Chili yo nou voye yo. So, vrèman vre, sa misye di a, li gon pa de verite ladan, paske si n ap gade kounye a la, pa gen ankourajman nan peyi a, pa rapò a jan peyi a, pa rapò a jan moun y ap mennen peyi a la, pa gen ankourajman, sa vle di la, nenpòt moun ki gen yon ti mwayen nan men l, pou li menm, sa k pi bon pou li an, se kite pou l kite peyi an, l al lòt kote pou l al chache lavi miyò. Ou konprann? So, kounye a la, moun sa yo nou te gen ki te lakay nou, ki te konn ap, ki t ap fòme timoun nou yo. Kounye a la, yo deside ale Chili, ale Brezil, whatever kote yo ale a. Yo pa al travay sou pwofesyon yo an. Yo al travay nan lòt bagay ki pa gen ankenn rapò avèk pwofesyon yo an, a sa yo te konn fè nan peyi yo an. So, sa vle di la, fòk nèg yo kreye yon mwayen vrèman vre pou yo mete yon lòt estrikti nan bagay yo, nan yon fason ke, menm lè ta gen manifestasyon, menm lè ta gen yon whatever pwoblèm ki ta gen nan peyi an, pou li pa afekte mouvman lekòl lan. Pou a tout tan sa timoun yo gentan fè yo pa al lekòl la. Pwoblèm ki pral vin gen la kounye a la. Menm lè yo ta fè timoun yo al lekòl kounye a la, li l ap toujou afekte ane lekòl k ap vini pou ane 2021 an, paske yo gentan pèdi twòp tan pou ane sa la, kounye a la, y ap oblije fèmen lekòl la pi ta pou yo ka reprann men yo jan l te ye. Sa vle di la, gen posiblite la pou lekòl la fèmen trè ta pandan ane k ap vini an la, epi tou, lòt ane k ap vini ankò, lekòl la ap ouvè trè ta ankò. So, m poko konnen, but pou mwen menm, jan talè Gaëtan sot di konsa ke, so, yo fè yo ouvè lekòl la, si yo ta deside ke yo tounen lekòl la le premye desanm, 2 desanm, se tan pèdi li ye. M p ap fin kouri di l tan pèdi non, paske menm lè se 2 jou fè lekòl lan, li itil. Tout sa w fè, tout ti tan w fè lekòl, li itil. Nou p ap rele l se yon tan pèdi non, paske si nou ka di, si yo deside ba yo vakans nan peryòd 18 desanm oswa 20 desanm yo, kanmenm, si yo, rès ti tan sa yo fè y ap aprann nan, y ap gentan aprann yon pakèt bagay ladan l. Sa vle di tout grenn jou konte. But, men kounye a la ki estrikti k genyen pou yo di pou yo kenbe sa? Si ta gon lòt deblozay ki pete ankò, kisa, ki estrikti nèg yo mete pou yo ka kenbe, pou yo ka kanpe anfas tout sa, bon, nenpòt sa k ap vin devan yo a. Apre sa, Chicago, misye mande nou si nou pa gon nimewo, si nou pa gon nimewo pou l patisipe. Ou ka patisipe avè nou, but men si toutfwa ou bezwen patisipe avè nou, se ou pou ta voye nimewo pou nou, epi tou n ap fè w patisipe avè nou. Wi. E, ou ta pral di yon bagay, Donald? Wi, sa mwen ta pral di, se ke si mesye yo t ap fè lekòl la omwa desanm la, fòk yo te gentan prepare sa la depi nenpòt, fòk yo te gentan prepare sa pandan yon 2 semèn de sa deja. E fò yo t ap chita pale avèk moun opozisyon. E moun opozisyon yo pa vrèman sou afè lekòl ouvè, paske si toutfwa yo te sou afè lekòl ouvè, yo t ap, ou t ap wè yo t ap pale, yo t ap chache yon mwayen, ou konprann, yo di gouvènman an, yo t ap kreye yon mwayen pou sa kapab fèt. Men yo plis kwè ke fòk lekòl la retounen epi pou jiskaske Jovenel ale, apre sa pou tout aktivite reprann. Ok, bon, pa, nou kapab konprann sa, nou kapab konprann sa. Epi tou, anpil paran tou pa t ap janm vrèman pran chans e voye pitit yo lekòl. Ok. Epi gen anpil nan yo ki pa gen mwayen vrèman. Kounye a la, pou lekòl la ouvri an desanm. Si toutfwa yo t ap fè lekòl la ouvri an desanm, nou kapab di pa t ap vrèman gen vakans desanm. Petèt 24 desanm, yo t ap tankou konsidere 24, 25 desanm, yo bay konje. Men anpil paran pa t ap voye pitit yo lekòl nan mwa desanm nan. Anpil nan yo, se prèske an janvye yo ta pral voye, yo ta pral kapab voye pitit yo lekòl. Konprann? Epi sa k vin rive la tou, akoz lekòl la pa ouvè, gen anpil aktivite ki sanse afekte. Konprann? Bon, m ap mande pwofesè yo menm menm menm, ki vrèman gen anpil nan yo, gen anpil nan yo se de lekòl la yo viv. Kounye a yo fè tout mwa sa, yo fè septanm, yo fè oktòb, yo fè novanm, yo chita. Moun sa yo, yo pa menm vrèman ap touche menm. Ok. Sa vle di la, akoz lekòl la pa ouvè, gen yon ekip pwofesè la ki vrèman afekte. E m kapab konprann e mesye yo koz anpil pwofesè nou yo ale al Chili, ale nan lòt peyi. Konprann? So, sistèm edikatif la, li pran anpil kou pandan peryòd pwoblèm sa a. Donald, Donald, pou nou ap pale a, kòm Chicago, li bezwen patisipe avè nou nan emisyon, mesye. Misye bay nimewo pou nou fè patisipe. M ap voye nimewo a pou ou. W ap mete misye an liy avè nou pou misye ka patisipe. Paske misye anvi pataje avi pa li avè nou. Nou ta byen renmen gen lòt ide pa lòt moun. So, m ap voye nimewo a pou ou, pou ou ka, pou l ka patisipe nan emisyon avè nou. Paske nou ta byen kontan sa. Apre sa, Gaëtan, ou t ap pale, ou t ap di yon lòt bagay, Gaëtan, sa w t ap di talè a? Bon, si pou nou ta fè, si pou lekòl ta ouvè, fò lekòl ta ouvè an janvye paske epi pou sòf yo ta chanje bay jan lekòl ouvè nèt. Paske rezon fè m di w se yon tan pèdi a pa vre, se paske lè lekòl ouvè, ou konn Ayiti jan bagay yo fèt, se tankou, kòman m ta di sa la? Se kòmsi, e lekòl kòm bon, ou sot nan 1 w al nan 2, w al nan 3, bon, jan Ayiti fonksyone pa konsa l fèt isit. Tankou ou sonje epòk siklòn Sandy, right? Yeah. Wi. Te gen anpil tan, anpil elèv pa t al lekòl. Men, jan sistèm isit la fonksyone a, yo just travay, sa w bezwen enpòtan, epi yo voye w al nan egzamen, paske mwen menm se te egzamen m te pran nan ane sa. Yo just fè sa ki enpòtan, epi yo voye w al fè egzamen an. Men Ayiti li menm, jan yo fè bagay la, se kòmsi. konprann ke fòk li depi anba ou monte anlè avèk elèv yo. So, tankou elèv ki pral, li pa pou pwoblèm pou elèv ki pa pral nan egzamen, but tankou elèv ki pral nan egzamen. So, li pa la pou ti konplike pou yo, paske lè w pran bagay la, ou pral pran, kòm si se sa, e se sa, elèv sa ap konpoze, right? Ou al fè l avè l. But, gen de bagay, fò w gentan kòmanse fè baz avè yo, ak sa pou monte, e lè sa w ap konprann yo. Mwen, m pa konn si nou wè sa m ap di nou an, non. Gen mo sa w ap di a. Sa, e, sa, epi tou, sa te pou, sa, sa w di a, li te pa sèlman pwodui nan lè te gen siklòn e Sandy an. So, li, m sonje, e Donald fèk sot pale de li talè a la. Li te pwodui tou nan, lè te gen bay, e, tranblemanntè a, nou pa t ka, nou pa t ka al lekòl, ou ka wè sa, a tèl pwen nou t al lekòl jis nan, pandan, nan peryòd e vakans. Konprann? Sa vle di, li te, li, bon mwen m ka di w se youn nan eksperyans m p ap janm bliye Ayiti, li te vrèman di pou nou paske li te vrèman fè cho lè sa, epi tou lè pou ta an vakans se lè sa w al lekòl. So, li pa t fasil, li pa t dous menm menm. E pa yon bagay nou te ka di w ou pran plezi ladan l vrèman vre, ou konprann? So, nenpòt, depi bagay la pa ouvè nan tan regilyè, nenpòt lè l ouvè a, l ap deranje w nan yon sans, ou wè l ap vrèman deranjan, ou konprann? Sa vle di la, mwen menm, sa fè m di w talè a, li pa yon pwoblèm si yo ta deside ouvè l, menm lè yo ta deside ouvè l demen la pa yon pwoblèm, paske tout ti grenn jou konte. M konprann sa w di a, sa vle di la, m pa kont sa w di a non, sa vle di la, m wè sa w vle di an nan yon sans, but men, pou lè janvye rive, bon, nou pa janm konn sa k ka rive, janvye a gen dwa rive la ankò, gen dwa bagay la pi mal toujou, ou konprann? E sou premye se sa w kanpe la, èske nou panse peyi an ap vin pi bon ke mwa e an janvye, ke pandan, ke pandan, pandan kounye a la, èske nou panse y ap fè plis pwogrè, ke ap gen plis antant ant pozisyon avèk e gouvènman an? Èske nou panse ke, ou konprann, èske nou panse sa pral, sa pral va mye, oubyen èske nou panse sa, ou konprann? Nou konprann sa m vle di nou an. Èske nou panse sa ap vin pi mye? Oubyen sa ap vin pi mal? Oubyen kisa nou panse de janvye a? Pandan n ap di a, lekòl la nou ta prefere tann pou janvye pito. Men èske nou pa panse janvye ap vin pi mal ke mwa sa n ap viv lan la, pou pandan pou mwa sa yo, mwa sa yo la? Èske nou pa panse janvye ap vin pi mal? E bon, e avan zanmi an ki ansanm avèk nou sou liy nan la. E bon, m kapab di konsa, e an janvye a, pèsòn moun pa vrèman konnen ki jan janvye a ap ye. Ou konprann? Paske y a des trucs qui se passent. E anpil, e mesye yo t ap pede, pede di Jovenel, fòk Jovenel ale, gade jiskaprezan toujou li toujou sou pouvwa. Men desanm nan pral rive la, e sanblerè misye ap still toujou sou pouvwa. Sa vle di, sa, e mesye yo pa deside kanpe sou afè mobilizasyon. So, nou poko vrèman konnen ki kote nou prale. Sèl sa, nou jis espere ke gen yon antant, gen yon antant ki jwenn, m pa konnen gen yon desizyon ki pran pou omwen pou peyi an ka rale, kòmanse rale yon ti souf. Se sa ke nou kapab di, men fòk mesye yo panse sou afè lekòl la. Paske li trè enpòtan. Paske elèv yo, timoun yo, yo pa ka fè, yo fè tout tan sa, yo fin fè 3 mwa vakans, epi tou kounye a, al ajoute yon lòt 3 mwa sou la ankò. Sa prèske fè 6 mwa. Ou konprann? Li pa fin bon. Li pa fin bon. M pa konnen, petèt gen lòt, gen kèk kote nan peyi a lekòl ouvè, men vrèman nan Pòtoprens lan la a menm, se pa gen okenn moun ki sou aktivite. E menm lekòl kongregalis yo, gen defwa ou te konn, ou konn wè pa gen lekòl, yo menm yo chache yon jan yo fè lekòl kanmenm, yo menm tou yo kanpe. Konprann? Tout moun kanpe. E m kapab di, gen de moun ki te fini, ki te rive nan filo, ki fini, ki ta pral tann pou yo kapab al pase egzamen pou antre nan inivèsite, yo poko kapab ale. So, mesye yo sipoze kòmanse panse sou sa, konprann, paske janvye a pral rive la, fòk lekòl la ta kapab fèt. Se sa k fè, depi kounye a la a, fòk yo kòmanse panse avèk bagay sa. Yeah. Yeah, ou di nou gen yon envite sou liy nan avè nou, so n ap bay moun nan aksè pou li pataje ide pa l avè nou tou. So n ap salye w, ou ka entwodui w nan emisyon an, epi tou pataje ide pa w avè nou. Donald, envite a genlè pa la non? Oh, li genlè. Li ta sipoze la wi, li genlè pa, li genlè gentan ale. Ah bon, malerezman, si toutfwa l gentan ale, n ap kontinye pale. Bon, si toutfwa l gentan ale, se ajoute l ankò paske li te mande pou l te la. So, apre sa, N ap kontinye pale, wi, jan w di an vrèman vre. E sa l ye vrèman vre. E pa gen okenn moun ki konnen sa k ap pral genyen pandan restan sa w k rete a. Pase sa gen dwa rive an janvye gen yon lòt antant ki fèt, sa vle di sa gen dwa rive li sa gen dwa rive ça va mieux, but men sa gen dwa rive tou sa vin pi mal ke avan. But men ki estrikti ki plan ki genyen pou mwa k ap vini yo? Paske nou ka di peyi an, nou sot pase kèlke moman ki vrèman vrèman difisil nan peyi an la. E preske 3 mwa ke yon peyi lòk, pa ka gen anyen k ap fonksyone nan yon peyi, timoun pa ka al lekòl, ti machann yo pa ka al vann, so pa gen anyen kay, pa gen okenn aktivite ki mache nan peyi an. Men èske nou, èske moun yo ka pran menm mwa janvye sa a konsa, jan yo sot pran l, jan yo sot pran l pandan rès 3 mwa sa yo ki sot pase yo la? Men kisa menm pou ki estrikti ki genyen, kisa ki genyen pou kisa nèg yo ap pou ede pèp la soti nan sitiyasyon li ye a. Misye di l sou liy nan Donald, li tande nou petèt nou pa ka tande l. Men nou ba w aksè pou pale, se ou ki pa pale. M pa tande Gaëtan tou. Gaëtan la? Gaëtan sipoze la wi. Non m la wi. Anben, misye sou liy nan, e Chicago sou liy nan, se nou pa ka tande l. Li te anvi pataje ide pa l avè nou, li te anvi pataje ide l sou bagay edikasyon avè nou, but domaj. M pa konn sa k pase, fò ta eseye ajoute l. Li tande nou men nou menm nou pa tande li. Fèmen, eseye voye l ale, eseye ajoute l ankò pou wè paske. Yeah, di li konsa, di li konsa li mèt ale m ap rele l ankò. Bon, ou mèt dekonekte Chicago epi tou n ap eseye rele w ankò pou nou mete w an liy pou w ka pataje ide pa w avè nou. Men mesye, daprè nou kiyès ki bloke lekòl la menm ki fè lekòl pa ka ouvè jiskaprezan an Ayiti? Èske nou panse opozisyon pran yon bon pozisyon pou pa kite lekòl fonksyone pou yo ka nan konprann pou yo voye prezidan ale? Bon, sa mwen menm mwen panse se ke. Donald misye di w retounen rele l silteple. Ok, ok, m ap fè sa. Wi Gaëtan, sa w panse Gaëtan? Mwen sa m panse, m panse, bon, si peyi a nan eta l ye la kounye a, se akoz de opozisyon pa vle antann yo avèk prezidan an. So, m panse opozisyon an jwe yon gwo wòl nan afè pa gen lekòl sa tou. Yeah. Pou mwen opozisyon an se youn nan gwo wòl e youn nan gwo. Paske nan tout peyi du mond, te mèt gen, te mèt gen gè, te mèt te gen sa l te ye a. Lekòl, yo pa sipoze pa ka fonksyone, yo sipoze fonksyone. Mesye yo, m panse, mesye yo, gen de mwa, gen de metòd yo pa itilize pou te, pou, gen de metòd yo pa menm itilize pou yo te pou yo chavire prezidan an, pou yo met prezidan an atè. Yo itilize bagay yo pa ta sipoze itilize. Gen de metòd yo itilize la ki pa sanse nesesè. Paske kanpe lekòl, m pa kwè se meyè opsyon an li ye, ou konprann? Se pa meyè opsyon an li ye. Se pa li k bal bay rezilta a pou vin fè prezidan ale. Lè konsa, lè nou kanpe lekòl la, se bak nou fè plis. Paske plis nou pa gen moun ki edike nan peyi a, plis moun pa al lekòl, se plis e n ap gen egare, plis n ap gen egare moun ki pa moun ki plis blan ap ka manipile nou, se plis lòt peyi ap vin lakay nou, y ap fè sa yo vle, y ap pran nou pou sa yo, y ap pran nou pou nenpòt bagay. Sa vle di la, fòk nou kreye mwayen pou nou pou nou, menm whatever jan nou t ap goumen an pou nou voye yon prezidan ale, fòk nou toujou mete yon lòt fòmil, yon fason, menm lè prezidan an pa la. Menm lè n ap goumen pou nou voye yon prezidan ale, but, men fòk gen lekòl, fòk lopital fonksyone, fòk lekòl fonksyone, bagay sa yo, fòk pèp popilasyon an ka yon kote pou l chache bagay pou l manje, bagay sa yo. Nou pa oblije bloke yo nan tout sans nèt. Wi, Jonathan. Yes. Donald tounen genlè zanmi avè nou kounya ann bay chans li pou l entwodwi tèt li, li pataje ide l avè nou. Anben ok zanmi nou baw chans pou w entwodwi tèt ou pou w di kiyès ou ye epi tou pou w pataje ide pa w avè nou, ou anliy wi la kounya. Ya nou tande m kounya? Nou tande w kounya. Bonswa kòman w ye man? Mèsi. M anfòm m pa ka salye nou pou travay sa paske nou se yon bagay m renmen anpil lè jèn reyini ap pale de peyi an. Menm lè sitiyasyon an ti jan dejenere men kanmenm se nou menm ki jèn peyi a menm lè nou deyò peyi a men se menm vrèman travay n ap fè an so m te eseye branche live la pou m t ap tande yon zanmi k t ap pale de edikasyon an Ayiti so sa te vrèman enterese m. live lan, donk men m te vle patisipe nan kominikasyon avèk nou. So, sa m ka eseye, sa m ka eseye di daprè mwen menm, so, nan bagay edikasyon an, so se mwen menm ki te di konsa, lekòl ouvri, lekòl fèmen, petèt m pa wè anyen ki se yon pwoblèm. Nan sans mwen vle di l lan, sa vle di se pa yon pwoblèm li pa ye non. Men ann gade, kit nou gen lekòl, kit nou pa gen lekòl, ki chanjman sa pote? Sa pa pote okenn chanjman. Mwen menm ki fè 14 an lekòl ann Ayiti. Premyèman, mwen menm m di sa jounen jodi an, petèt gen moun ki pa aksepte l ansanm avèk m. Si m konnen m mèt m te fè 7 PK sèlman Ayiti, m te ka siyen non m. Apre sa, rès tan pito m t al travay latè, m konnen m te plante latè a, latè avè l. Oubyen m te bale lari, oubyen m te fè yon lòt travay avè l. Paske jounen jodi a n ap gade gwo pwofesè fakilte nou genyen, gwo nèg ki fini medsin ki fini yon seri de bagay, ap monte Chili pou al pase mizè. Mwen jodi a m gade yon live yon zanmi m ki te Chili, ki di li tèmine etid li, etid klasik li, li pa gen mwayen monte Chili, l ap travay latè Chili. Tou sa vrèman fè m mal, men pa gen le chwa. Jounen jodi a, n ap ankouraje pou lekòl ouvri, men petèt lekòl ouvri, se vre fòk lekòl ouvri, men ki chanjman edikasyon an pote pou nou? Anyen. Okontrè, edikasyon an vin kraze nou jounen jodi a, n ap gade nèg doutè, pè, k ap manifeste pou prezidan ale. Tandiske n ap gen konbyen tan n ap viv ann Ayiti, nou poko janm pase yon, se sèl m kwè se sèl Martelly m t ap kwè ki te fè 5 an. Apre sa, tout tan se pou prezidan ale, pou prezidan ale. Menm dat mwen menm jiskaprezan, Jovenel, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè l, menm voye ale a m pa ladan l. Donk, men jan l ap mennen peyi a, m pa renmen l. Se pou nou met tèt ansanm nou pale de yon lòt sistèm, lè n di yon lòt sistèm nan, se pa voye prezidan ale, men n gen lòt mwayen n ka pase. Yeah. Ou konprann sa m di la? Yeah, m konprann sa w di a. Ou sot di yon bagay, ou sot di yon bagay ki vrèman bèl la, paske lè w di konsa ke e, sa vrèman touchan tou, e nou gen yon pakèt pwofesè ki ale Chili, se tè y ap travay, se bagay y ap travay. E m panse talè a pandan w t ap tande nou an anba live la, ou te tande m te di sa. E anpil nan mesye yo ale dèyè a, so yo pa al travay sou sa yo te konn fè nan peyi yo vrèman vre. So yo al travay sou yon pakèt bagay ki pa gen rapò avèk te konn fè nan peyi yo e ki vrèman pa bon paske ban m tou lè moun nan fè prèske tout vi l te konn ap fè pwofesè an Ayiti epi tou l deside l al Chili kounya la se tè l al travay se yon pakèt bagay l al fè kounya la li vin pèdi pratik mwen sa di moun sa yo nou vin sanse pèdi moun sa yo nan peyi a kounya la si moun sa pa janm antre nan peyi a ankò gon pakèt bagay li pèdi ou konprann se tankou kèt ou wè moun sa t al lekòl an Ayiti ou mande poukisa l t al lekòl sa se gade pou wè travay moun nan ap vin fè kounya la Si w wè l ap fè l, se paske peyi a pa ofri nan, pa, pa ofri, pa, pa vrèman ofri nan anyen vre. Mwen menm panse, so, mesye opozisyon, sa vle di la, m pa di batay y ap mennen yo pa ka jwenn rezilta avè l non, but men yo ka jwenn plis rezilta avè l. Gon pakèt mouvman k ap fèt la kounya la pou se vre prezidan an ale, fòk mesye yo ka eseye touye je yo sou pakèt mouvman k ap kraze peyi an, olye yo kontinye avè yo. Paske bloke lekòl, fè ti malere pa ka sot nan lari al vann ti komès yo, paske anpil, n ap viv nan yon popilasyon moun y ap viv au jour le jour, se au jour le jour yo manje, se au jour le jour yo fè yon ti bras, sa vle di la lè w bloke yo kounya la ou sanse mete yo nan gwo pwoblèm. So, ba moun yo aksè pou yo ka fè ti, pou yo ka pran ti lari yo pou yo fè ti bras yo. Epi tou, timoun lekòl yo, pwoteje yo nan lari an, ba yo chans pou yo fè de, pou yo fè semèn, ti semèn yo lekòl yo, but men lè w bloke yo a, so, Se plis moun n ap gen ki iletre nan peyi an, se plis moun n ap gen ki sòt nan peyi an, ki p ap ka itil peyi an epi devan. Kounya la, devan lè blan parèt, apre 5, 10 an ankò, lè ti blan parèt devan nou, l ap toujou, n ap toujou, n ap toujou mete nou koko egare devan l, n ap toujou, n ap toujou, toujou di nan yes sir, yes, yes sir, de, n ap toujou nan yes sir avè yo paske sa k pase. Paske nou fè tout vi nou, nou pa janm, nou pa janm aprann, nou pa, nou konesans, nou pa janm grandi. Sa vle di, moralman, nou pa janm grandi, nou pa janm aprann yon bagay anplis pou nou te ka kanpe anfas yo. Nou toujou, nou toujou ret nan menm nivo nou te ye a. E ki va menm pi mal menm si nou pa al lekòl, n ap vin pi mal. Wi. Bon, sa mwen kapab di, se ke mwen ki vle chita tou. E sa ki pase, se ke an Ayiti, gon ekip nèg k ap dirije nan moman, nèg yo fè de gwo inivèsite. Nèg yo ale etidye lotbò, genyen ki te etidye an Ayiti. Yo gen diplom, yo gen, anpil nan yo gen konesans. Nòmalman nou pa ta sipoze, nou pa ta sipoze jis dèyè kare mèt la konsa. Men sa k rive se ke ou konn wè lè w al nan yon lekòl, tankou lè w ale Lè yo di w, a, nan lise a, defwa, la, bon, bagay sa yo. Kounye a, lè, men gen de nèg ki konn ale, ale egzakteman pou sa, lè yo rive, yo konnen yo pral fè vakabon. Gen defwa, lè mesye yo antre nan politik la, se konsa yo ye. Yo konnen depi yo antre nan politik la la, e fòk yo fè si ke yo gentan fè yon kòb. Si yo pa fè l tou, gen dwa wè, lè yo kite politik la, yon zanmi ap di konsa, o, ou te gen pòs sa, men ou pa tou fè kòb, ou pa tou chache yon mwayen, ou gentan fè bèl kay ou, kounye a ou fini la, e ou fini, ou sou de pye w, ou konprann? Ou pa t pran yon mwayen pou te kapab fè kòb, tèl bagay, tèl bagay. So, tout bagay sa yo vin koz gen defwa mesye yo gen dwa antre nan pouvwa a, yo te ka fè yon bagay serye wi, men antouraj yo gen defwa pèmèt yo pa fè l. Paske yo vin plis kwè pou yo antre la fòk yo degaje yo pou yo kapab fè yon ti kòb, epi lè yo pa sou pouvwa ankò pou yo kapab gon bagay nan men yo. E ki pa bon. E kounya la, bon, ou, epi tou tout moun sa yo vrèman vre yo pa fè lekòl. Yo te al lekòl, yo aprann, ou panse petèt yo te kapab fè yon bagay lè yo vin sou pouvwa yo te kapab fè yon bagay serye. Lè nou pran pa egzanp, gen defwa mesye yo, yo vin senatè, yo depite, yo tout sa. Mesye yo wè kisa ki konn pase la avan. Tout, yo tout, yo sanse viv sa ki te konn pase nan peyi a avan. Men lè yo rive egzakteman sou pouvwa a, pou yo antann yo, pou yo arive pote yon chanjman, yo pa kapab. Se sa ki pwoblèm nan, ki pwoblèm nan an Ayiti. La yo fin fè tout revòlt sa, m ta swete petèt lòske yo rive avèk sa yo ta swete a, e pou omwen peyi a ta kapab arive a yon dizan kote pa vrèman gen jan de pwoblèm sa yo ki ap rive. Men ou pa ka kwè. Paske ou konnen toutotan nèg sa yo la, ap toujou gen posiblite pou gen menm pwoblèm sa a, yo gen dwa fin mete men pa yo, aprè yon ti tan ou vin di o entèl pa bon, fòk nou voye l ale. Ou konprann? So, se la le pwoblèm. E kounye a, ki jenerasyon egzakteman ki te kapab arive sove peyi a? Paske lè nou gade, ou pran jenerasyon 70, yo pase sou pouvwa. Anpil nan yo, kounye a, nou kapab di jenerasyon 80 an, 86 lan, trè byento la, se yo menm ki gen pou ap pran pouvwa. E deja genyen nan yo ki kòmanse ap travay nan gouvènman. Kounye a la, ou gen pou pran jenerasyon 90 lan. Men lè tout bagay sa yo ap plede pase devan nou konsa, èske sa pa pral pi devan e èske bagay sa yo p ap repete? Paske gen defwa e moun yo menm menm yo aprann de pi gran yo, de sa pi gran te konn fè epi ke yo menm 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 yo vin ap repete menm choz la. Bon, kesyon m ka poze. Mwen poze kesyon an wi. Mwen poze. Yon bagay m ta renmen konnen, m ta renmen konnen poukisa se pèp nwa ki pa janm jwenn yon antant antre yo, poukisa se pèp nwa menm ki konsa? Men, m ok. Bon, m pa pou di, m pa pou di se pèp nwa non, paske gen anpil kote nan lemond nwa ladan yo pou fè bagay. Gade Akon. Akon kounye a li an Afrik l ap fè anpil bagay pou Afriken. Yon grenn moun. Si w ka di Akon, nou ka pran egzanp Ayiti tou, Ayiti gen moun tou k ap gen Ayisyen k ap ede moun. Èske w konprann sa m di w la? Nou di pèp, poukisa se pèp nwa? Jounen jodi a, si n ap di kontinan Afrik lan, li pa yon kontinan ki rich. Èske w konprann sa m di w la? Kontinan Afrik lan pa yon Ou ka pran sou dwèt, w ap konte sou dwèt men ki kote k ap byen viv, men ki kote k ap, w ap jwenn plis kote k ap mal trase plis lè bon. Sa vle di jounen jodi a, nou menm pèp nwa, nou menm pèp nwa, poukisa se nou menm menm ki pa vle pou gen antant antre nou? Jounen jodi a, si n ap di kontinan Afrik la, se menm jan avèk Ayiti, majorite ladan yo gen plis, se menm jan Ayiti, jan w wè l ye a, e konsa l ye. Se menm se kesyon m toujou poze. Toujou di poukisa se pèp nwa menm ki pa gen antant. E se si anndan yon peyi, pou nou viv byen nan yon peyi, si pa gen yon antant, si pa gen yon lanmou, yon inyon antre nou, p ap janm gen peyi. Wi. Gon pwovèb yo konn di, yon pwovèb yo konn di, depi nan ginen, ti nèg la nèg, m pa fin sonje egzakteman. Men, vrèman vre gèlè depi lontan youn toujou, yo toujou gen, yo toujou gen pwoblèm. Ok, misye, misye. Youn gen dwa vin avèk yon bagay la pou yo ta ede l, di a monchè. Frè a poze nou kesyon an mesye. Nou te ka fè l pi byen wi. Ok. Ou konprann, ou pa fasil jwenn sa. Frè a poze nou kesyon, banm ba misye, ok, m ap ba w repons sou sa w di a, poukisa se pèp nwa ki toujou ap soufri an. But nou deja konn sa depi le mond est mond, se toujou konsa sa ye. So, se moun, sa ki gen plis mwayen an, l ap toujou anlè. But, sèl mwayen ou ka goumen avè li, se lekòl pou w ale. Lè m di w lekòl pou w ale a, sa vle di la, mete bèt sou ou, epi tou, eseye edike tèt ou plis, eseye aprann konn plis bagay, lè l vin parèt devan pou l di w konsa, pou l parèt la devan w avèk yon, pou m ta di w li parèt devan w la yon telefòn, pou l di w sa pa yon, se pou l di w sa pa yon telefòn non, pou l di w a, sa yon te, li moutre yon telefòn, pandansetan pa yon telefòn li ye, se yon radyo nan men l, li di w konsa sa yon telefòn li ye, pou w di l non, e pa vre, sa se yon radyo li ye, pa yon telefòn li ye. Bon, pou konn sa. Men fò w edike tèt ou, fò w chita lekòl pou konn sa. Sa vle di moun sa yo menm, yo, m ka di yo spend yon pakèt tan. Sa vle di la, yo vrèman konn edikasyon, yo fè plis, yo fè anpil tan lekòl. Epi tou, yo gentan gen mwayen, ekonomikman yo gentan gen mwayen nan men yo. Sa vle di la, gon pakèt pòt ki ouvè pou yo, sa vle di la, yo gen aksè avèk plis bagay ke nou menm. So kounya la, mwayen, sèl mwayen nou ka goumen avè yo kounya la, sa m ka di w, se, jan m di w lan, se edike tèt nou plis, epi tou chache konnen plis bagay, epi tou aprann bay sa nou genyen valè yo. Aprann, paske se youn nan bagay black, m ka di moun nwa yo pa renmen fè bagay sa yo, yo pa bay tèt yo valè tèt yo merite. Tankou Ayisyen ou gen dwa wè sa Ayisyen an parèt la, li rive yon kote, w ap wè li pa fyè pou l di l se Ayisyen, li pa fyè pou l pale lang li an nan mitan moun, li pa fyè pou l kèt, pou l ta di, pou yon lòt moun ap parèt la, pou l ap pale kreyòl devan moun, pou l bagay devan moun, paske sa k pase, paske li nwa l panse yo pral gade l mal. Fòk ou kòmanse ka gen yon moun, yon pèp ki whatever kote l pase a, pou l di kiyès li ye. Konprann? Pou l pa pè, pou l pa, pou tout sa blan an di l, pou l di w wi, pou l di w wi, sa, wi sir, tout sa w di m fè, m ap fè l. Fò l pa, fò l kòmanse pa konsa. Konprann? Sa vle di la, pèp nwa a soufri anpil de, nou menm nwa nou soufri anpil nan mond lan, se paske nou gen mwens power, nou gen mwens pwisans, nou gen mwens pwisans, epi tou, nou gen mwens lajan, sa vle di la, e la majorite an pòt, moun ki gen plis pwisans lan, se li k ap toujou pase. But, men sa pa vle di ke nou pa ka lite avèk, nou, sa vle di nou pa ka chavire sistèm yo mete sou nou an, ki, pou ki fè nou toujou ap soufri an. Bon, ebyen gen defwa tou, pa ini nou an tou, li konn sòti de lòt moun, men lè nou kapab di, Ayiti nan yon moman, Ayiti te kòmanse, trè souvan lè y ap pale, Ayiti menm vrèman gon pwoblèm. Trè souvan lè w ap pale de Goni, fò w toujou al la pase a. Ou kapab di nan yon moman ou kapab di Ayiti te konn, te menm konn arive ede Repiblik Dominikèn lè te gen pwoblèm. Ou konprann? Epi pou arive yon moman pou mesye yo sitèlman vin devini yo, yo sitèlman ou pa konnen kisa ki pase nan tèt yo, pou yo vin fè tout bak sa. Ou konprann? Pou yo kite tout bagay sa yo ale nan peyi yo. Gen defwa, gen kèk ti desizyon yo te kapab pran ki te tou senp, epi tou ki te kapab pèmèt bagay yo mache, bon yo pa fè. Men pou afè pèp nwa li menm menm, menm si li fè li gen pwoblèm sa a, e m panse gen defwa tou, pa gen an konn di nan sa avèk rayisman. E kòmsi gen defwa moun yo gon, yo konn gon sòt de rayisman. Gen defwa tou, moun nan te gen dwa, sa k vin rive, se pa. Fwa, lè youn nan yo konn on ti jan leve, epi tou lòt la li menm, menm menm li konn vle fè l mal. Ou konprann? Sa konn vin koz, gen defwa moun nwa yo te gen dwa antann yo wi, men yo vin pa antann yo vrèman vre. Ou konprann? Men, depi yo antann yo, yo toujou fè de gran choz. Paske, nou kapab wè, lè Ayisyen deside fè yon bagay, yo mete tèt yo ansanm, yo fè l, anpil fwa. E sa k fè m toujou di konsa, le jou Ayisyen ta deside mete tèt yo ansanm pou yo fè dè choz, y ap reyalize anpil choz nan peyi a. Depi yo, men yo jis bezwen moun. Ayiti, pou mwen menm, Ayiti jis bezwen moun ki kapab rasanble li. Men toutotan, e pa menm, e pa yon sèl moun non, paske fò ta gen plizyè moun. Paske yon grenn moun p ap ka fè. Inikman yo kapab jwenn de moun ki kapab rasanble moun, ou konprann, e ki kapab non sèlman rasanble moun e pèmèt moun fè dè choz, e Ayiti ap kòmanse chanje. Ou kapab wè nan manifestasyon an, gade kijan lè atis yo t ap fè mach la, yo te mete anpil moun deyò. Pa egzanp, sa vle di kounye a, si moun, si mesye sa yo se t on mouvman, e tankou e pa t on manifestasyon yo t ap. Yo pral fè la, yo bezwen kèlke Ayisyen vin ede yo, sa vle di yo t ap jwenn anpil èd. Ou konprann? So, yo jis, yo jis, e sa peyi an bezwen, peyi an bezwen de moun ki kapab rasanble moun. Pase, gen anpil nan nèg yo la, se vre yo, yo gen dwa nan opozisyon, yo wè moun ap sòti, yo panse konprann e pou yo, afè yo bon, lè yo poze konsa si yo pral prezidan, pandansetan, e pa sa ki pral rive vre. Anpil nan pèp, pèp la pral bay anpil nan nèg yo valè. Yo pa kont sa. Yo, se vre yo sou la, se vre anpil nan yo sou, yo y ap goumen pou pèp, men anpil fwa nèg ki nan lari an, e li ki toujou ret nan lari, se toujou yon lòt moun ki sot yon lòt kote ki vin monte. Fòk yo sonje bagay sa tou. Ou konprann? Yeah, sa w di a. So, se sa m eseye konprann tou. Pwoblèm an Ayiti an, pwoblèm m ap andire jounen jodi an, m eseye kondane relijyon. Èske w konprann sa m di w lan? Relijyon se youn nan bagay m eseye kondane anpil, anpil, anpil nan sa k ap pase peyi an. Paske jounen jodi an, relijyon se youn nan bagay ki mete divizyon antre moun menm. Èske w konprann sa m di w lan? Donk, okontrè, se pa antre nou menm sèlman non. Jounen jodi an la tou, e pèp nwa, yo mete yon divizyon nan mitan nou ki se relijyon. Èske w konprann sa m di w lan? Yo mete yon divizyon nan mitan nou, yo wè. Yo se, yo se veye pou yo wè ki sa k ka eseye ede nou, ki sa k ka delivre nou. Yo eseye ba nou yon bib, mwen menm, yo eseye ba nou yon bib pou mete yon divizyon antre nou, daprè mwen menm, daprè refleksyon m fè. Paske, jounen jodi a, m pa konnen si bib lan gen yon lòt tradiksyon avèk jan nou menm nou tradui l lan. Paske, si, ann pran egzanp, m se yon bòkò, yon konpatriyòt mwen se yon pastè, si m fè yon kay dèyè lakay li an, si l gen yon kay epi m fè yon kay dèyè lakay li an, non li menm, li sipoze pa ret la ankò. Dezyèm egzanp m ap pran ankò, si yon pastè gen yon pitit fi, yon pitit yon bòkò al pran l, pitit sa sipoze nye l. Èske se sa Bib la di? Èske se pa yon divizyon li ye? Wi, èske se pa legliz, yeah. Epi tou, relijyon an ti kras pou bokou nan sitiyasyon peyi an tou. Imajine nou mesye, ki, e bon, e, tankou, èske nou wè Ozetazini, moun gen tan pou y ale, bon, m pa jije moun k al legliz chak jou mal, sa di la, paske mwen m al legliz tou. M pa di yon bagay ki mal li ye, paske si moun yo ka priye Bondye, fò ou fè l. But, men imajine ou Ayiti, moun y al legliz maten, midi, swa. Si te gen travay, moun yo pa t ap ka fè sa paske moun yo t ap gentan konnen lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, moun yo nan tout aktivite nèt, li nan vèy de nwi, li nan priyè, li nan tout bagay. So, men si moun nan te gen yon travay pou l te fè, li pa t ap gen tan pou tout bagay sa. Paske l t ap gentan konnen, ah, li konnen aswè a la, se l al nan vèy de nwi an la, demen maten li gen pou l leve bonè pou l al travay demen. Li pa t ap kapab, ou konprann? Li t ap oblije bay sa vag, li pa t ap kapab kounya lè sa legliz yo t ap fonksyone mwens, e epi tou, m t ap di w t ap gen mwens legliz nan peyi an, epi tou moun yo t ap plis chache ka travay pou yo fè, e bagay legliz la yon ti kras e jwe sou bagay moun yo, l rann moun yo yon ti kras pi parese nan sans tankou mwen m pa pale de li nan sans negatif non paske m toujou sipòte lapriyè mwen menm depi kote ki gen priyè mwen m kwè nan lapriyè anpil, m kwè nan bagay Bondye anpil, but men verite a fò m bay li, e youn nan bagay m pral di w ankò, e pa bliye mesye, moun sa yo n ap pale de yo ki yon ti kras k ap mare nou yo, moun sa yo se de sa yo viv yo menm. So yo menm w ap wè yo tou, w ap wè tout prèske majorite legliz ann Ayiti, yo gen yon bagay leta e m ta di w yon òganizasyon k ap sot nan peyi etranje k ap fè, k ap sponsorize yo, m di w k ap ba yo yon èd. Paske yo menm se de moun sa yo se de sa yo viv. Ou konprann? Yo vin ba w èd la la, yo chire w nan èd lan. Lè m di yo chire w nan èd lan la, yo fè w konprann ke yo renmen w bagay sa yo, y ap ba w èd, w ap panse ke w konprann se yon bagay y ap fè pou ou. Pandansetan se rann y ap rann popilasyon an vin pi parese ke jan l te parese an. Ou konprann? So, paske yo menm se de èd lan yo viv, se de paske si pa gen bagay òganizasyon k ap ba yo, si yo pa vin, si pa gen mizè lakay ou, yo p ap ka vin mande isit lan pou yo ka al ba ou. Ou konprann? Yo p ap ka mande nan lòt peyi yo pou yo al ba ou. Fòk gen mizè lakay ou menm pou yo viv yo menm. Sa vle di la, tout bagay sa yo, fòk nou poze kesyon, tèt nou kesyon, poukisa depi lè mond è mond nou konn bagay sa yo rantre nan peyi nou, y ap pran sa al ba nou èd, ede nou seri de bagay, e nou still nan eta nou ye a? Èske se pa nou ki ta sipoze fè yon efò a tèt nou? Ou t ap pale, wi, pou afè legliz la. Wi, wi, sa m t ap di pou afè legliz la, se ke mesye yo pa ini non ansanm avèk gouvènman. Ou kapab wè, nan legliz pwotestan, se youn nan legliz ki gen plis dezinyon. E sa k fè, yon grenn legliz pwotestan konn gentan bo nenpòt de, twa lòt legliz pwotestan. Depi de frè, frè yo pa ka antann yo, pastè yo pa ka antann yo, sa w tande a, e gentan, yo gentan kite legliz la, osinon pastè a mete yo deyò. Sa vle di, menm anndan legliz la, moun yo pa vrèman kapab ini yo vrèman vre. Men èske tout, èske ban m di Paul. E bagay sa li fèt ni Ayiti, li fèt ni menm Ozetazini. Bagay jan de sitiyasyon sa yo ap bagay. Kounye a, sa k vin rive, gen de nèg la ki fè pwofitè tou, yo ouvè legliz yo, men yo ouvè legliz la, prèske li vin tounen yon sòt de biznis pou yo. Yo pa vrèman al travay, se fidèl yo ki ap bay kòb. Malerezman, anpil nan ti malere yo, men se fi, wi, se fi ki plis al legliz chak jou. Lè w rive nan nenpòt legliz w ale, w al nan Chalòm, w al nan nenpòt asanble ki gen bagay legliz yo, se medam yo w ap wè. Se swa ki machann, ou konprann, k ape chèche. Ou konnen anpil Ayisyen yo kwè nan mirak yo, yo toujou ap chache yon mirak, yon bagay fè konsa. Pa gen pwoblèm avèk sa. Men yo, depi w ka montre yo, y ap vini. Ou konprann? Lè konsa, y ap bay kòb vrèman vre, y ap bagay, y ap fè tout sa. So, sa vin koz, vin gen tout legliz sa yo nan peyi a. Epi tou, depi nèg la pa bezwen pran twòp tan pou li pastè. On nèg ka pastè on moman. On nèg, ou te predikatè la ane sa, lòt ane, pastè ki nan pastè legliz la gentan mete w pastè. San ke w pa t vrèman ale nan lekòl pou te pran fòmasyon pandan yon tan pou kapab fè yon bon pastè. Enben sa m di w la, enben, ok, pou nou di sa. Dirije legliz yo, anpil nèg p ap dirije legliz la jan pou legliz lan ta sipoze. Enben, tout sa n ap pale la, li lye avèk, enben sa m di w lan, tout sa n ap pale la, li lye avèk edikasyon. Byen n ap pale de ba edikasyon talè a la, se paske nou gon pèp ki pa edike, nou pa osi, nou pa edike ase ki fè tout bagay sa yo ap pwodui, men si te gon bon edikasyon lakay nou, sou egzanp, te gon bon estrikti nan tout sa n ap fè lakay nou, sa yo pa t ap repwodui jan y ap repwodui an, ou konprann? Ou konprann? Nèg yo fè bagay la tounen yon biznis, ou konprann? Tout sa yo fè enpak sou fanmi, sou popilasyon, mesye. M pa konn si nou wè sa. Tout sa yo fè, paske se jan w ye a, se konsa yo resevwa w. Jan w prezante a, se konsa yo resevwa w. Sa vle di la, tout mouvman sa yo fè enpak sou peyi an. Sa vle di la, relijyon pou ta mete ola nan peyi, sa vle di relijyon pou ta mete ola nan peyi an, lè gen deblozay nan peyi an, bagay sa yo. Yo menm ankò, yo prèske fè menm mouvman ki gen avèk lòt moun y ap fè a, ou konprann? Mwen m pa di, mwen m di sa. Mwen menm, m pa kont okenn moun k ap defann dwa yo pou prezidan ale bagay sa. Paske si prezidan pa bon pou yo, yo wè l lojik pou l ale, li sipoze ale. But gon jan pou fè sa. Gon jan pou fè l, ou konprann? Sa vle di la, mete nou ansanm, antann nou ansanm si n ap met chwazi yon moun pou fè seri bagay, pou nou met prezidan an, nou fè l. Si nou ka chita pale a prezidan tou, nou chita pale a prezidan an pou nou fè sa n ap fè a. But men, rete n ap kraze brize a, enpeche ti malere yo pran lari, enpeche timoun al lekòl, bagay sa yo fè lekòl pa ka ouvè. So, tout moun an defisi an, se pa meyè solisyon an li ye. Ou konprann? Majorite nan nèg yo jan tout moun ap di l, but mwen m pa fin sanse lè m wè m repete bagay sa, m wè l just pa gen sense, li pa make sense ankò paske tout moun konn menm bagay la. Sa vle di, majorite moun sa yo, pitit yo pa al lekòl an Ayiti menm. Pitit yo se aletranje l ye. Sa vle di, timoun moun sa yo pral pran vakans pandan desanm nan la yo menm. Pandan n ap pale pou n di, a, èske lekòl ta sipoze ouvè an Ayiti pandan mwa desanm nan? Moun sa yo menm pitit yo, se pandan vakans desanm nan la, se pandan desanm nan la e vakans yo pral genyen, se pitit yo ap vin, yo pral mache al wè, vin pase tan avèk pitit yo. E ti malere yo menm nan, e yo pral goumen pandan ti mwa, si lekòl la ta ouvè pandan jan yo di an nan mwa desanm nan, yo pral goumen pou sa yo te ka bay pitit yo, pitit yo al lekòl, ou konprann? Yo pa bezwen kite kenbe peyi a an otaj konsa, ou konprann? E pou nèg yo kreye yon mwayen. Gon moun k ap di yon bagay? Gaëtan? Yeah, se pou nèg yo kreye yon mwayen pou yo wè kòman yo te ka ede peyi an sòti nan sitiyasyon li ye a, paske li vrèman pa bèl. Yes, ou wè, ban m di nou sa, mesye. Gade byen pou nou wè yon bagay. Menm sistèm, menm sistèm yo kokobe nou, yo kokobe nou an, se menm sistèm sa chak nèg ki moute sou pouvwa a itilize pou l fè pèp la. M pral ba w yon egzanp, ban mwen itilize yon egzanp ansanm avè l. Jounen jodi a, men frè a sot di yon bagay la, nèg ki sou pouvwa yo, an desanm la, pitit yo pral nan vakans la, yo pral vwayaje pou yo al wè pitit yo ki nan vakans. Ok? So, sa vle di, nou vin reyalize, nou vin reyalize sistèm sa nou menm nou gen, nou gen lakay nou an, sistèm sa se pa sistèm sa pitit yo dwe pran. Paske nou menm depi nou, ann di yon ti bagay, nou lekòl, lè nou lekòl sa pwofesè di nou, pwofesè ba nou nenpòt konbyen minit pou n ap ekite l di nou tande depi nou n ap ri, n ap sezi, se sa m te aprann, se sa yo di, pwofesè toujou ap di nou pou klas, pou nou fè tout bagay mwen nòmal m ap rich. Se sa yo te di m. E se lè manman m mennen m legliz, m tande pastè ap di pou priye Bondye, gen lafwa, gen sesi, gen sela, m ap gon vi etènèlman. Se sa yo, depi alabaz yo ba nou. Enben, jounen jodi a, se sa tou ki kokobe nou an. Jounen jodi a, pou m pitit m leve l anndan legliz, m leve l m ba l Bib. Pastè ap di l, se pou l gen lafwa, pou l repante, al nan jèn, al sesi. Li mouri, li gen 20 tan, li gen 30 an, li lakay mwen la. Li pa ka jwenn anyen pou l manje, li pa ka jwenn anyen pou l fè. Li mouri pòv. Enben, se sistèm sa yo menm, nèg ki gen, nèg ki sou pouvwa yo pa vle itilize a. Yo menm, ou konnen sa yo fè, lè pitit yo leve, yo ba yo teknoloji. Yo voye yo nan yon gran peyi kote yo ba yo teknoloji. Aprè yon nonb de tan, timoun sa, paran pa konn anyen de li ankò. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ou menm, ou ta vle yon nèg ki sou pouvwa gon pitit pou l ta voye l lekòl Ayiti depi lè l leve, li leve l fè klas li, epi l di se li liv sa, li se si w ap rich. Epi anndan legliz la, legliz, ou gen yon bib nan men w, bib sa, se li menm k ap mennen w lakay Bondye, nan wayòm nan. Epi pou otan, sa pa gen okenn verite ladan l. Se a sa yo kokobe nou an wi. Se a sa yo kokobe nou an. Wi, wi, paske nèg yo ap di sa, yo pa ap di w pou fè w travay. E pa, ou pa ka, w ap priye, ou kapab priye, men fòk ou travay tou. Se pastè yo p ap di sa konsa, w ap di w ap rich, ou pa ka rich san ke w pa travay. E Bondye menm li di ou fè yon pa, ou konprann, l ap ede w. Sa vle di, depi Bondye wè w ap aji, l ap ede w, w ap kontinye. Ou konprann? Ou pa ka rete, ou p ap travay, ou pa fè anyen. Fòk ou travay pou w kapab gen lanmou. Paske w ap gen Bib la vrèman vre, Bib la gen dwa kapab ede w vrèman gen tout kote di a, men l ap ede w, w ap vin gen yon sòt de sajès lakay ou, ou konprann, k ap pèmèt moun respekte w. Lè w rive yon kote, ou gen dwa jwenn yon sèvis pi rapid pase yon lòt moun, tout sa. Men fòk ou travay, ou konprann, fòk ou ale lekòl, fòk ou mete bagay nan tèt ou. Se pa tankou ou chita lè w ap priye chak maten, ret tann mirak san ke w p ap fè yon pa, san ke w p ap fè yon efò. Ou konprann? Nou te. Bon, nou kote nou ye a. Wi, se sa. Legliz la, legliz la, legliz se yon andwa tou, se yon lòt andwa kote ou kapab, ou te kapab edike moun. Ou konprann? Moun yo vini, ou ba yo edikasyon. Paske legliz la li edike moun tou. Men pandan se tan tou gen defwa legliz la tou li mal edike moun. Men kounye a m pral rejwenn Jonathan, si pastè a pa tou pastè ki te trè edike tou, li pral afekte fidèl yo. Paske pa bliye. Kwè nan pastè, l ap di pastè entèl te di tèl bagay. Ou wè sa m vle di w la? Mesye. Li kwè nan sa pastè a di a. M pral, li pral swiv li. M pral fè nou yon bagay ankò. Ou wè tèlman moun yo egare pèp lan. Imajine w, kòman pou ta vle pou moun pral mande viza anbasad ameriken, whatever anbasad li te ye a, pa sèl anbasad ameriken, pou w di moun nan konsa, vin a paspò l, bagay sa yo, n ap priye pou ou, pou jwenn viza. Ou konprann? Li fè, ou fè moun nan konprann ke a paspò a, depi l gen paspò a, depi l ap vin a paspò a, depi l bay kòb lan, w ap priye pou li, l ap jwenn viza. Èske lapriyè a gon bagay pou l wè avèk viza w ap ba yon moun pou al vizite yon peyi? Wi, konprann. Konprann? Sa vle di la, se pou moutre w pwoblèm edikasyon an, li vrèman, li pa, li bay anpil pwoblèm Ayiti. Sa vle di la, nou gon pèp ki vrèman pa edike. Nèg yo, yo egare pèp lan, yo vrèman egare pèp lan, nenpòt sa yo konnen moun yo pa genyen, but men yo kaponnen moun yo tout jan, ba moun yo tout pawòl tout jan pou yo ka pran kòb nan men moun yo. Yo konnen sa y ap di moun yo pa yon bagay ki lojik, yon bagay ki ka fèt li ye vre wi. But men pou yo ka pran kòb la nan men moun nan, yo ba moun yo tout sòt de pawòl ki genyen. Ou konprann? Men sa k pi di a, sa k pi di a tou, Jonathan, menm moun ki konn al lekòl, ki ta sipoze konnen, yo pran nan bagay yo. Paske si yo pa t pran, pa t ap gen tout moun sa nan legliz yo. Ou konprann? Gen de bagay nèg sa yo ap di, fò w ta jwenn anpil nan moun yo ta sipoze kite legliz la, ta wè nèg sa yo pa trè serye, men yo stil ap tande yo, yo stil gen ekout la. Ou konprann? So, moun sa yo, pwoblèm ki genyen, se fidèl legliz la tou ki bagay tou. Paske, m sonje m gon manman yon zanmi m ki pral Ayiti, oh, yon zanmi m nan mennen l ka pastè a pou l al di pastè a l pral Ayiti, kòmsi l ap mande pastè a pèmisyon pou l al Ayiti. Ou konn vibre pastè a? Ou pa konn vibre pastè a? E menm jan tou m t ap gade yon videyo sou Facebook, se moun legliz li renmen, pastè a rele moun yo devan legliz la, dousè a pou l ap poze yo kesyon èske l te ba yo dwa pou yo renmen. Enben, ti bagay sa èske Ou konprann? So, li ka, li, So, e pa moun yo ki l ap vin legliz la, ou konprann? Men èske pastè a gen dwa pou l, èske pastè a gen dwa pou l ta fè yon bagay konsa? Pou l ap rele, èske pastè a gen dwa pou l ta fè yon bagay konsa, pou l ap rele fidèl lan vin devan legliz la pou l ap di konsa ou pa t ba w dwa pou w te renmen tèl bagay, tèl bagay? E se la se fè sa, ou m di w la. Nou still, nou still gon pwoblèm. Yeah, but nou still gen pwoblèm, sa di la, edikasyon, e sa pa m di nou, li enpòtan pou lekòl lan ta ouvè vrèman, pou lekòl la ouvè, paske plis nou fè, plis timoun fè tan pa al lekòl, se plis l ap pi mal pou peyi an. Paske. Pou lekòl la ouvè tou, non men, paske menm si lekòl la ouvè, toujou, paske pa bliye menm nèg sa tou, petèt, men fò, men sa m pral di w, se ke fòk yo ta fè yon pase men nan bagay kijan pou yon nèg vin pastè. Paske moun vin pastè an Ayiti, moun vin pastè trè rapid. Pastè a se yon bagay ki fèt byen vit. Ou pa bezwen, ou antre legliz la la lòt ane, ou gen dwa pa pran twòp tan lè w gentan vin pastè wi menn. Ou gentan sou chè w ap preche. Ou konprann? Donk ou pa bezwen. N ap pale de lekòl. N ap pale de lekòl ki pou ouvè. Èske yo ansenye nou bon bagay? Non, yo pa ansenye nou bon bagay. Paske lè m voye m lekòl, yo sou drapo a ka vin flote pou li ble e wouj. Bon, lè m rive nan twazyèm, ki klas m t ap fè ankò? Yo vin di yon lòt story, drapo a se nwa e wouj li te ye. Kounye a, kiyès ladan yo pou m kwè? Monchè. E, sa w di a la, dènyèman m t ap panse avè l. Ou mèt pale. Yeah, so, jounen jodi an, mesye, nan edikasyon, m tande yo di konsa se 15 pousan li ye, mwen menm, m mete l a 5 pousan. Yo di m se 15 pousan, 15 ou 35 pousan, yo di mwen menm m mete l avèk 5 pousan. M pral di nou yon ti bagay. M dakò, m dakò avè w. Ya, m pral di nou yon ti bagay mesye. Jounen jodi a, nan jenerasyon sa la, kiyès ki fin etid li epi ki konn dwa l anndan peyi a? Jamè. Non, moun yo pa vrèman konn. Si moun fin lekòl li, li pa konn sa k rele dwa l la, li pa konn anyen de bagay sa. So, sa se yon pwoblèm. Dezyèmman, sonje, aprè Mateli fin pran pouvwa, te gen yon ti liv ki te rele Dekouvèt, kòman te rele ti liv sa? Yon ti liv ki pale de pa jete kafe a nan lari, e Jèn Ayiti. Sonje m te Ayiti. Depi Mateli, depi nèg sa, depi misye fin pran pouvwa, bon kote se misye m te vote. Anfen, m te renmen estrikti misye te vin avè l, se misye m te vote. Men, depi lè misye vini an, m pa konnen nèg sa, nèg yo vin yon sistèm kote yo bezwen kraze pèp la pou moun, pou timoun yo pa konn dwa yo, sa k ap vini yo pa konn dwa yo, se paske yo konnen peyi a, yo konn apre konbyen tan y ap dirije peyi a, yo tou antre ti liv yo rele Jèn Ayiti an, yo antre ti liv sa, yon ti bout istwa, yo antre bagay sa yo. Men, pandan yo antre l la, pou ou menm, ou panse se bon l bon, men yo menm yo konn sa yo t ap fè a. Jounen jodi a, ebyen jounen jodi a, kisa l ye la jounen jodi a la? Timoun nan leve la, ou wè tout timoun leve se bout sigarèt y ap fimen, se bout bòz y ap fimen, paske yo pa konn dwa yo, yo pa konn devwa yo, men yo fucked up edikasyon nan men yo. Yo fucked up epi lè yo fè l la, ou menm ou panse yo pa konn sa yo fè, yo konn sa yo fè a. Jounen jodi a la, y ap fè whatever bagay nan peyi a, ou menm pa konn dwa w, nou pa konn devwa w nan peyi a, nou pa konn anyen, ou pa konnen si prezidan moute, si gouvènman moute, gouvènman pa dwe ba w travay, se dwa yo pou yo ba w travay, se dwa yo pou peye taks, se dwa w pou peye taks, se dwa w pou pa jete fatra nan lari, yo, bagay sa yo retire l nan sèvo w. Se sa k fè mwen menm, m toujou di sa, m fèt an 90, depi lè m fèt, yon sèl prezidan m konnen. M konnen e se pa nèg m renmen paske pou jan l te ap viv ak sistèm nan men m renmen jan l t ap fonksyone nan peyi a. Li rele Aristide pou edikasyon. Paske anndan yon peyi, edikasyon se youn nan bagay ki dwe gade isit Etazini, ou pa voye timoun nan lekòl yo arete w. Anndan yon peyi, edikasyon se youn nan bagay ki dwe an premye. Men m santi misye te gen yon deviz pou peyi a, men petèt antouraj li, jan moun yo di antouraj li petèt pa t yon nèg ki te viv tèlman bagay, men li te wè sa k rele edikasyon an, jounen jodi a sou Aristide, yon pwofesè pa t ka yon sèl pwofesè, pwofesè pa t ka koze yon elèv nan klas. Èske w konprann sa m di la? Bagay sa yo m te viv yo. Epi, yon nèg ou pa ka ranse w pou di konsa, epi pou w al pase anba tab pou w antre. Te gen, te gen, men te gen ki te vle vini. Men avèk jounen jodi an, avèk jounen jodi an la, mwen ti jan konpare tout gouvènman yo menm, m santi misye te gen yon ti mak ke li t ap aprann la. Jounen jodi an, se sistèm sa yo vin avè a. Yo antre liv. Liv yo, yo antre, yo pase nan ministè de ledikasyon, yo bouye, yo bouye nou, yo bouye nou. Jounen jodi an, timoun nan fèt, li pa konn dwa l, li pa konn devwa l, li pa konnen si men sa pou l fè nan peyi a, li pa konn anyen. Se sèlman depi timoun nan fèt, li gen yon sèl bagay nan tèt li, fè paspò l voye l swa Brezil, Chili. Wi, oubyen li te gen yon manman Etazini, li te gen yon manman. Etazini, moun antre, anyen ankò. Ebyen, sa mwen menm mwen vin panse, se ke se pa pwoblèm antre a non, se lè w antre la fò w ta sòti yon lòt ki ta pi, si w rankontre yon bagay, fò w vin avèk yon nouvo ki petèt ki ap pi bon pase sa k te gen deja. Men ou pa ka, ou pa vin avèk anyen menm. Yeah, e sa pwoblèm nan Ayiti. Yo pa vin avèk anyen menm. So, gen anpil bagay ke nou te genyen avan, nou rete nan nik rete, nan nik pèdi yo. Ou konprann? Tankou ou pale de liv sa, menm gen menm liv istwa tou ke nou te genyen avan, petèt ke mesye yo pa menm vrèman itilize ankò. Yo plede chanje yo, men yo pa vin avèk yon bagay ki pi bon. Ou konprann? Kounye a la, Se menm jan tou, se menm jan tou emisyon sa nou fè a, n ap fè yon emisyon politik. E gen youn nan nou menm, gen youn nan nou menm anndan emisyon an, anndan taksi an, ki yon ti jan, paske n ap manyen kèk pwen ki yon ti jan sansib de pwen an, epi li gen pouvwa nan men l, li di ke n ap chanje emisyon sa, n ap voye l an emisyon evanjelik. Se sa k rive Ayiti la. Wi, wi, wi. Paske mwen sa m di w lan se sa k rive. Paske nèg yo di konsa ke Si pèp lan leve, pèp lan konn dwa l, li pap bon pou nou. Anben se sak fè yo pa janm, yo pa janm kite pèp lan wè klè vre. Sa vle di la, nèg yo toujou ap fason, nèg yo toujou ap fè yon jan nan yon sans, tout sa kap fèt nan peyi an se pou nan avantaj yo pou l ye, depi bagay la pa nan avantaj yo, yo pap e, yo pap ret ladann. Sa vle di la, ou ka wè sa, nèg la pran, tout nèg, tout nèg gen moun dèyè yo, tout nèg fò ta di yo gen gwoup moun pa yo. Sa vle di nèg la di konsa, a, la e pati pa m li ye, depi m pa la a pati sa, li pa ka pa tande m. Tout se blòf, konprann? Kou nèg la fin pran pouvwa a, kou l sou fin, lè l fin sou pouvwa l ap regle afè pa l bagay sa yo, li bliye si l te pase kote, kote l te di pati pa l la, sa di la, li gentan pa ba l enpòtans ankò. Konprann? Se youn nan bagay k ap kraze peyi an menn. Kou nèg yo, nèg yo, nèg yo p ap panse pou pèp vre, nèg yo pou tèt y ap panse. Wi, men banm di w bagay ki pase Ayiti. E gen de fwa ou gen dwa se yon nèg ki te vin la, ou gen pwojè, ou gen ide nan men w. Men lòske ou antre nan gouvènman osinon ou antre nan bwat leta, moun ki t ap travay anndan avan w yo, gen de fwa ou gen dwa vini pou pote yon chanjman la, yo di w, o, misye fèk vini, li gentan vin ap mete chanjman, ou konprann, yo gen dwa rete yo fè maji, ou konnen, anpil nan yo kwè nan sa. So, yo gen dwa gentan chache yon fason pou yo kapab voye w ale. Kounye Ou oblije vin antre nan sistèm yo. Mesye, ok. Se sa ki pwoblèm nan. Donald, ou wè pou nou di sa? Pou nou di sa? Pou, ok, wè pou nou di sa? M pral pataje, m pral di yon bagay. Tankou m t al Ayiti, gon bagay m remake. M wè nou still nan mouvman ekri tankou nan kaye an, tankou e whatever bwat leta w pase ladan l lan la bagay sa yo. Si w ap regle yon bagay, Ou konprann se yon kay, se yon kaye a prale. Ou konprann? Bagay, bagay serye men. Nèg la pral yon kaye l pran yon plim epi tou l ap ekri non, l ap mete enfòmasyon nan bagay la. Ayiti la, nou still nan yon sistèm ki pa, nou pa sipoze ladan l toujou. Pandansetan, dènyèman m sonje prezidan ap pale, li di yon bagay konsa, li di konsa, li bezwen kraze sistèm sa. Tankou nan yon fason Pou li di kounya la ak yon telefòn, nenpòt timoun, nenpòt moun li ye a jèn nan peyi an gen ak kal telefòn li la, li pran enfòmasyon de Etazini, li pran yon bagay k ap pase Etazini sou telefòn li, whatever kote bagay la ap pase nan mond lan, li pran li, l ap gade l, l ap tande l. Sa vle di la, kòman w fè nou menm jèn nan gentan modènize nan sans sa avèk zafè telefòn nan, tout bagay sa, whatever bagay k ap pase nan mond lan yo gentan wè l, epi tou bwat leta yo still pa ka modènize. Li li te di nou sa l ap goumen pou lè si l te ka vin fè sa, tankou kote l ap mete yon estrikti nan peyi an. So, nou pa bezwen nan mouvman an plim ak kreyon toujou ap ekri bagay pou ap save bagay. Sa vle di lè yon moun bezwen yon bagay la, tankou si w al regle yon bagay Ayiti la kounye a w bezwen papye la, y ap di w a, yo te voye papye a tèl kote, fò w al chache l pou ou, pou al chache non pakèt bagay. Ala pou pakèt tan pandan se tan bagay sa yo, yo te ka pap pap pap, yo fè detape, yo ba w tout sa w bezwen yo nèt. Nan sistèm akayik lan toujou, sa vle di la nou still lwen de yon pakèt bagay, ou konprann, sa vle di, bon m tou, men pou, sa fè m vin sou sa avè w, se pou m te ka pran yon egzanp sou moun sa yo ansyen ki nan bwat leta ou t ap pale an, yo p ap janm kontan se li bagay chanje a. Enben tip de moun sa yo tou, yo p ap janm chanje, tankou si w vin, si w ap vin nan yon sistèm teknolojik konsa bagay sa kote w ap mete konpitè bagay sa yo, gen de enfòmasyon si w bezwen bagay sa ou pa bezwen al rale kaye pou w pran pou w jwenn yo bagay sa w ouvè konpitè tout bagay ap monte an. Moun sa yo pap yo pap dakò l. Paske sa m pou di w. Paske yo pral pèdi travay yo paske sistèm teknolojik lan yo pap fin twò alèz ladan bagay sa yo. Kounye a yo pral bezwen plis jèn ki gen ou wè kounye a jèn de nos jours yo vrèman devye nan zafè kamera, nan zafè konpitè, whatever sa l te ye a. Di la yo vrèman devye nan sa yo. So, moun sa pap ka manage bagay sa yo vre. Ou pral bezwen jèn lè sa pou ki manage bagay sa, pou ki jere bagay sa yo avè w. Pou ki jan bagay sa yo, kounye a la moun sa yo pral pèdi travay yo, fò ta kreye yon bagay pou ba yo fè. Mwens travay pral gen nan bagay sa, nan tip de travay sa yo, mwen lè vin gen mwens djòb. E moun sa pral kreye pwoblèm. Se pral lè la kounye a la, y ap wè l pa nan avantaj yo, y ap toujou kanpe anfas li. Se sa k fè peyi a p ap janm avanse. Paske nou pa vle pwogrese nan anyen kenn, anyen k ap itil nou. Ki, ou konprann? Ebyen, sa w di a, se sa. Men lè konsa ou fè fòmasyon pou yo, men sa w ap di a la, menm Ozetazini tou, bagay sa yo konn rive. M sonje m te gen yon klas, e gen yon dam ki t ap travay nan rèstoran ki t ap rakonte sa. Yo vin avèk nouvo teknoloji. Gen de moun ki te, gen nès anndan ki te menm kite djòb la, yo di konsa, yo pa nan bagay sa a, yo pa konprann li. Ou konprann? Genyen ki te rete, men genyen ki t ap pede plenyen, ou konprann, avèk akoz de teknoloji sa ki Ban m di w Paul, ki mèt yo pa vle, yo pa vle aprann ban m di w Paul. Genyen nan yo ki pa vle aprann li. Ban m di w Paul, yo te mèt ap plenyen, pa plenyen, sistèm nan depi yo gentan mete l la, yo mete l nèt. Sa vle di la, se ou menm pou ki chache aprann li. Se pou chache konnen l, se pou degaje w pou w alèz avè l. Pandansetan Ayiti li pa konsa li menm. Nèg la p ap kite w met sistèm nan menm. Li p ap kite w eseye l ditou. Sa vle di chak pou ta eseye mete l, y ap bòykote l. Ou konprann? Li menm li gentan la. Li menm li gentan la. Ozetazini an li menm l ap gentan la. Sistèm nan gentan la deja. Ou menm, si w pa renmen l, kite l. Wa yon lòt moun ap pran plas ou a. Oubyen, se sa w chita aprann li. But, men, Ayiti menm yo pa ba w chans pou w fè youn nan sa yo menm. Yo pa ba w chans pou w chita pou w aprann li a. Yo pa menm ba w chans pou w gentan enstale sistèm nan menm. Sa vle di la, depi nan pale yo pral pale de li an, yo di konsa, a yo ta gen ide fè tèl bagay la, yo gentan bòykote l depi avan sa paske yo gentan wè l p ap nan avantaj yo. Wi. Epi tou lòt bagay tou gen defwa yon nèg gen dwa ta pral fè yon bagay la epi tou lòt la li menm li di w non men kite li e li menm li menm e l a fè l. Ou konprann sa sa se yon pwoblèm li. Men pou Jovenel Moïse gen defwa m di petèt si misye pa t yon prezidan se te yon nèg ki te yon premye minis petèt li te gen dwa pase yon ti jan pi piti. Paske gen defwa m konsidere moun misye chwazi pou premye minis la, tankou mesye m te chwazi avan, petèt li ka te bon, men sa k pase l li pa t gen ase, e pa yon nèg ki te kapab pale vrèman vre, kote l te kapab eseye atire pèp la, fè l santi ke l ap fè yon bagay. Misye te jis yon premye minis, li jis la, men w pa santi ke l la. Ou Men, konprann? si yon moun pa. An Ayiti, moun yo renmen wè moun. Ayisyen an renmen wè lè lidè a parèt devan. Li renmen pale. W ap fè, w ap pale, ou konprann, w ap fè de pwomès, w ap fè bagay. Politik. Se vin tou yon Jovenel Moïse k ap ede pale, pandansetan e premye minis la ki t ap pale, k ap di sa l ap fè. Paske m sonje, Laurent Lamothe li menm, sa k fè l te vin kapab tou vote l pou te pran pou premye minis la? Se paske lè l te nan plas li te genyen nan gouvènman an, Misye te kòmanse ap pale, ap di men kisa l ap fè, men ki kote l prale, tout bagay sa yo. Kounye a, lè Michel Martelly vin, lè prezidan Michel Martelly vin chwazi l premye minis la, kounye a anpil moun te konn on ti jan apresye misye. Sa k fè sa, se paske l te kòmanse ap pale. Ou konprann? Men lòt mesye sa menm yo te vin chwazi a, li menm li pa vrèman ap pale pou fè santi l ke l la. Ou konprann? Ayiti, Ayisyen pa ka, Ayiti pa ka. Ayiti konsa. Lè w konsa a, yo, yo, chans pou rete pou fè yon sèl vrèman wi. Politikman palan, men èske nèg la. Malerezman menm, yeah, malerezman pou Jovenel Moïse, li menm li vin tonbe, li vin tonbe nan moman sa, nan moman te gen pwoblèm la, epi tout a, epi tout bagay sa yo. Sa vin koz misye ap pase, misye ap pase jan ke li ap pase la, epi tou lòt erè l fè tou, li te yon ti jan. Fè anpil pwomès. Li wè prezidan Preval li menm li pa t vle fè pwomès, li te annik kòmsi mouri pou li. Paske se yon nèg li annik rete li mouri pou li. Li mouri pou li, li pa nan pale twòp, ou wè sa m vle di w la, li fè manda l. Se konsa l te ye. Jovenel li menm, li menm, se vre l gen dwa wè bagay yo, li wè ke bagay yo kapab fèt, li pale anpil men lè li t ap pale a fòk li te fè si ke bagay yo ap fèt vrèman vre. Epi, nan moman pou l pale a, li pa t pale. Ou konprann? Gen kèk bagay, si l te gentan pale yo, petèt bagay yo pa t ap pase konsa. Men li te rete, li pa di anyen. Ou konprann? So, Sa se youn nan bagay ki vin mete nou, ki vin mete nou nan sitiyasyon sa a. Fòk ou pale avèk popilasyon an. Yo, pèp la ap atann sa nan men w tou, sa vle di la, e pou sa yo eli w, se pou defann yo nan tout sikonstans nèt. Sa vle di la, nèg yo pa renmen pale ak lè, lè ki merite pou yo pale, yo pa renmen fè l, so yo toujou ap tann se lè sa va pi mal, pou y ap pran lapawòl. Konprann? Konprann ki pa bon. Se dènye moman menm yo ye, ou konprann? Lè w al nan bagay la, ou rezi, yo tout ap vin akeyi w. Men lè w t ap eseye chèche yo, ou pa t bagay. Ou wè seleksyon an gen dwa ale l fè yon bèl bagay, ou wè tout moun, se lè sa yo tout ap bagay. Men avan, yo pa te, yo pa t fè, yo pa t parèt tèt yo. Ou konprann? Li pa kapab, li pa kapab toujou, Sa gentan nan, sa gentan nan nou menm. Menm pou afè kouran tou, men gen kèk bagay nan peyi a, lè yo pa ka mache byen, fòk mesye yo kapab di, Mesye, men tèl rezon, men tèl rezon, tèl bagay. Men yo pa fè mesye, bagay konsa. Mesye, devwa m ap ba, mesye, devwa m ap ba nou chak la ki la fè, ou konn sa m ta renmen nou chak la ki la fè? Sou zafè kouran sa mesye, nou ta renmen fè yon bon deba sou li. Pandan n ap pale de kouran, nou gen dwa eseye tou pale lòt bagay, yon lòt bagay apwopo de, ki andeyò de kouran an tou. Bon, m ta renmen nou eseye pran yon ti fòmasyon sou bagay kouran an. Epi tou, pou nou vin fè yon bèl deba sou kouran an. Paske m panse nou ka fè yon bèl emisyon sou zafè kouran an e ki ap vrèman enteresan e ki ap vrèman enteresan. So, m just ta renmen nou pran yon ti fòmasyon jan m di nou an. Kesyon pandan de sa. Pandan se tan ou di ou te konsa, nou dwe fè yon deba sou kouran. Èske n ka gen, èske n ka, èske Ayiti ka elektrifye san n pa gen wout? Fò nou ta gen kisa? Fò n ta gen kisa? Èske n ka elektrifye san n pa gen wout? Non, pa gen kote nou. Wi, bon, sa w di an e pa manti. Ou wè tankou pandan w pale de sa, m sonje gen yon zòn ki pa menm twò lwen Petyonvil la menm. E m kapab di anwo Mali gen yon zòn ki rele Mariama. So, se pandan militan an te sou, te nan meri an, sou gouvènman Michel Martelly a, se pandan peryòd sa a, moun yo gen poto, poto elektrik ki te rive nan zòn bò lakay. Tankou nan zòn kote papa m sòti, nan zòn anba Fòj la. Se nan peryòd sa a moun sa yo vin arive gen poto elektrik bò lakay yo. Si yo te gen yon kouran, se yon fil ki sòti jiskanba, ou konprann, lè kouran rive lakay yo, bagay la te senp, menm yon televizyon pa ka ouvè. Sa vle di, moun sa yo, yo gade televizyon, lè ou wè moun nan Petyonvil la, Petyonvil la tou pre a wi, sa vle di ou pa menm bezwen pran twòp tan menm machin, on 15, 20 minit machin, ou konprann, ou gentan kòmanse, ou gentan rive nan zòn sa. Epi tou pandansetan, zòn nan pa t janm gen kouran, se jis an 2000, m kapab di 2013, se lè sa moun yo resi vin gen kouran nan zòn nan, ou konprann? Yo kapab gad televizyon. Men defwa yo konn fè semèn, mwa, yo pa janm gade bagay konsa. Pandansetan, zòn nan se tou pre, tou pre, tou pre Petyonvil la. Men, jan n sot di a la, pwoblèm wout tou. Zòn sa a, li pa gen wout ki fèt. Epi tou, mesye, epi tou, non sèlman pwoblèm wout tou, mesye, epi tou, non sèlman pwoblèm wout tou, e li parèt yon ti kras enposib pou ta bay kouran 24 sou 24 la. Se sa fè m di fò nou ta fè yon deba sou sa, paske si w gen yon popilasyon ki p ap travay, majorite moun p ap travay nan yon peyi, kouran pa konn gratis nan, pa gen peyi nan, pa gen pyès peyi di mond peyi kouran konn gratis menn. Kouran pa konn gratis nan kenn peyi di mond. Sa vle di fòk gon maksimòm nan mond nan pi nan popilasyon k ap travay pou te ka peye kouran, pou peye, pou gen kouran 24 sou 24, sa vle di la. E, monchè, se yon deba espesyal pou nou ta fè kite pou li, paske gon, Depi leta mete kouran 24 sou 24, ou menm ki isit, mwen menm ki isit, se ke depi gen kouran 24 sou 24 k ap fonksyone, m p ap ba w manti menm lè leta pa chwazi met travay, dyaspora ap met travay jan l dwe mete l lan. Men kounya la, ou di dyaspora ap met travay jan l dwe mete l la, men èske ou panse nèg sa yo k ap bare nou depi lontan k fè nou pa janm ka envesti ankenn bagay nan peyi nou an, y ap ba nou aksè pou n antre vin fè bagay nan peyi nou an tou? Bon, se menm jan, se menm jan, se menm jan, se menm jan tou met tèt ansanm, yo met tèt ansanm, yo met kouran. Se menm jan tou konsa ou ka met tèt ansanm, yo met yon sekirite tou. Non, depi w gen kouran, ban m moutre w, imedyatman ou gen kouran lakay ou, so, se plis sekirite w gen, sekirite w ti kras plis asire paske gen plis klète, gen pakèt bagay ou plis ka kontwole. Depi w gen kouran, w ap wè, kote moun fè bagay zak plis, bagay ki pi mal plis, se nan fènwa, w konprann? Si w bezwen fè yon mal la w ale moun wè sa w ap fè a, e pa nan fènwa ou chache yon kote ki fènwa w fè l? Sa vle di la, kote ki gen fènwa, se la ki toujou gen mal, w konprann? Se la ki toujou gen tout bagay ki pa sa k ap fèt. Sa vle di la, imedyatman w gen kouran, m ka di w, ou ka menm pale de sekirite a, sekirite a, tout bagay sa yo vin enkli nan zafè pozitif, nan tout bagay pozitif ki gen pou fèt nan peyi a, ou konprann? Sa vle di la, m panse ke se yon bèl opsyon li t ap ye, but men li pa fasil jan moun yo konprann li ka fèt la. Men li ka rive fèt wi. Sa vle di. Li ka rive fèt, bon. Yo kòmanse yon kote. Wi, kòmanse yon kote. Yo kòmanse yon kote. Egzakteman, pou kòmanse ki nan tout peyi a. Kòmanse yon kote. Yeah, paske. Inikman ou kòmanse yon zòn, apre sa, lòt zòn yo ap pran, ou fè, ou fè, ou fè. Paske jan talè, talè. Jan ke moun yo pral peye kou a. Jan talè ou sot di talè a la pa gen wout bagay sa yo, bon, pa gen wout vrèman vre. E si pa gen wout, pa ka gen, gen de kote pap janm ka gen, pap gen kouran, paske mesye, m pa ba nou manti, gen de kote nan peyi a jiska prezan mesye, afè machin pa janm rive la, pa janm rive nan zòn sa yo. Ou konprann? E sou, e sou, e. Gen de moun k ap viv Ayiti pa janm konn mache. Ou konprann? E bon, ok. Gen de moun k ap viv Ayiti pa janm konn mache. Si, ok, si w gen de moun k ap viv nan peyi an, ah, bon, si w ap viv nan yon peyi kote gen moun ki pa janm konn mache, e si w ka vin pale moun sa yo de kouran kounya la? Gade la Lagonav, pa monchè pa janm gen kouran vre sou dlo a, se dèlko, se bagay. Ou konprann? Fò yo ta fon jan pou yo ta elektrifye zòn sa. Mwen menm twouve peyi Dayiti se yon peyi ki chaje avèk pwoblèm. Gen de bagay ki pa t sipoze konsa nan peyi a men fot politisyen yo, ou konprann, mank de klèvwayans ofisyèl goumen antre yo ki vin koz nou fè tout bak sa. Ou konprann? Se yon peyi espesyal nou gen. Gen de bagay nou te kapab itilize pou kapab fè nou fè kòb, yo pa. On ti il, sa si sa si nèg yo te kapab degaje yo devlope l, ou konprann? M sonje sou gouvènman Michel Martelly an, bon minis touris la yo t ap pale il Aval ba, m pa konn sa k pase ak pwojè sa, petèt li tonbe nan dlo, gouvèneman an tonbe, pwojè tonbe nan dlo. Anpil fwa se konsa bagay yo fèt nan peyi a. Antouka. Bon, banm di w, si se pou mwayen pou Ayiti ta sòti kote li a, si se pou mwayen, l ap sòti. L ap sòti twòp. Paske, ann pran egzanp, ann pran egzanp, si nèg yo di konsa, dola 50 lan, y ap fè 5 an y ap pran l pou peyi a. Y ap fè 3 zan y ap pran l pou peyi a. Se, ann di, lajan Petwokaribe a, lajan Petwokaribe a pa yon ti mwatye non nan lajan yon dola 50 la. Lajan Petwokaribe a pa anyen non devan l. Si y ap pran yon sòm lajan sa nan 1 an, lajan Petwokaribe a pa yon goud non. Dola 50 sa. Dola 50 la menn, son pakèt kòb li ye. Paske, mesye, e pa sèlman sou dyaspora ki ap viv Etazini yo pran l. Andeyò de peyi an. Ann pran egzanp, moun ki Chili yo la, konbyen milyon moun ki Chili la? E chak moman y ap voye ti kòb, chak moman y ap voye ti kòb. Moun Etazini prèske pa voye kòb monchè. Tout moun sa yo voye kòb monchè. Moun sa yo bon, moun sa yo gen moun ki pran se kòb, se kontra yo pran chak mwa pou y ap voye kòb, se kontra yo pran se kòb, se kontra yo fè sesi, se moun sa yo voye kòb monchè. Moun Brezil, Etazini, moun sa yo voye kòb monchè. Se sa m di w lan, sa vle di lajan sa a, pou di moun konsa w pa ka pran lajan sa menm, ou pa ka fè anndan peyi an ladan. Antouka mesye. Menm wout ou pa ka fè. Antouka mesye. Bon lajan sa fò yo ta ba w eksplikasyon sou li. Men m gen lenpresyon akoz gen anpil nèg ki te fè fo lekòl. Gen de nèg pwobableman ki ka te fè fo lekòl, ki ka te fè de bagay, ou konprann, k ap touche, ki genlè koz pyè sa yo poko, yo gen dwa poko kapab manyen Donk yo ta manyen, m pa konnen. Menm menm moun nan pa bon ladan. Sa bagay y ap bay la. Banm di w, pou nou ta jwenn yon Ayiti, se jan w di lan, se yon lòt nasyon, tankou yon lòt gouvènman ki ta pou vin met men tout nan peyi a, epi kòmanse mare moun, kòmanse mare moun, kòmanse mare moun, pa sèlman. Aprè sa ou konnen se Ayisyen ki pral ba w rezilta Ayiti, jamè. Pase nou gentan gon sistèm lakay nou ki pa piti menm sa vle di la koripsyon an gentan anvayi peyi an menn sa vle di pou ta detwi se pakèt bagay nan peyi an menn gon pakèt moun fò ta pran kòd nan peyi sa menn sa vle di gon pakèt moun fò ta pran kòd fò ta Bagay yo bagay yo pap fasil. Bagay yo pap fasil. Bagay yo pap fasil. Men Antouka men men depi mesye yo gen konsyans yo kapab chanje. Anben antouka mesye. Se vre, paske pou bagay dola 50 sa, men pandan n ap di sa tou mesye, senatè yo pa janm vote lwa, depite yo pa janm deside fè lwa pou bagay sa. Paske li nan avantaj yo. Sa yo pase. Mesye yo pa janm manyen l non, e se lwa wi, poko gen lwa non ki vote pou bay dola 50 la. Depi lè Michel Martelly yo te depoze lwa, yo te bagay. Mesye yo pa janm travay sou lwa vrèman vre pou bagay sa. Ou konprann? Y ap plede pale de dola 50, yo pa janm pale l vrèman vre, paske si yo t ap pale, fòk mesye senatè yo, depite yo ta di mesye nou pral vote yon lwa pou bagay sa. Yo pa janm deside fè l. Bon, kounye a, poukisa yo pa fè l? Ou konprann? Sa vle di yo poko vle, sa vle di yo poko vle paske yo kite men manda pral fini, yo pa janm travay, yo pa janm travay. Pa gen yon nèg ki janm di mesye nou pral travay sou bagay dola 50 lan pou gon lwa sou bagay sa definitivman pou nou konnen kisa l ap fè. Men yo fokis. Yo sòt anpil. Yo sòt konsa wi. Sòt yo sòt konsa. Men tou, ou konnen Petro Caribe a se yon pwofesè yo pran pou yo kapab kouvri jeneral. Men pou mwen menm, m toujou di sa, kisa w konnen pase? Se depi bagay challenge la tout sa te vin fè a, tout yo te mete moun deyò a, deyò a, mesye opozisyon yo tou jwenn filig lan, ou konprann, yo tou antre nan bagay la, pou yo kapab voye Jovenel ale. Se sa ki te vin, se sa ki vin kraze bagay la. Bagay, bagay Petro Caribe sa yo pa ka mete sou do Jovenel paske gen moun ki di depi sou Martelly bagay sa te pase. Non monchè, e, men kijan. Non, mesye, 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 m pral di nou bagay la. Jovenel pa ka viktim de sa. Li, gen yon bagay ki fèt pase. Si se vre mesye, atis ayisyen yo, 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 bay, mesye, si yo pran kòb sa vre pou al fè mak sa yo te fè a. Nèg yo, nèg yo, nèg yo pa bon menm menm. Mesye, banm di nou pawòl mesye. Mwen di yon bagay, de afè, talè, pou afè, pou afè Jovenel la, se e jan, jan yo di l la, yo di li vòlè kòb la, bagay, ou konprann? Men, pou di yon moun ki pa t nan gouvènman an, pa egzanp, vòlè yon kòb Petro Caribe. Si yo ba w yon bagay, èske se vòlè ou vòlè? Si tout fwa e pa li yo te ba li. Mesye, banm di nou pawòl mesye. Paske sa vle di, se ou wè la mesye. Mesye yo itilize, mesye yo. Mesye, mesye, mesye banm di nou pawòl, mesye, mesye banm di nou pawòl, mesye. Ou wè lajan Petro Caribe sa, son kòb ki te la depi sou Preval, mesye. Sa vle di la, misye pat gentan, misye te nan fen manda l, li pat gentan egzekite, li pat gentan egzekite pwojè l te gen avèk lajan an, sa vle di la, lajan sa se bay, se vrèman distribiye sou gouvènman Martelly an. Sa vle di la, nèg yo pa, nèg yo fè sa yo konnen ak kòb la. But mwen menm, m just analize Jovenel kòm yon nèg ki viktim de sistèm nan, kòm kon ti malere ki soti nan menm klas la avè nou, tankou m ta di yon nèg ki soti nan menm ti klas mal, e kap moun k ap fè efò avè nou, epi tou ki viktim, ki viktim de yon bagay, ki viktim de yon sistèm. Sa vle di la, yo just itilize misye, misye, m santi ke se tankou yo just itilize, yo just itilize misye pou yo fè, pou yo fè, pou yo fè byennèt yo pase. Ou konprann? Sa vle di la, si te gon bagay ki te pase ant misye pandan l potko sou pouvwa e sou kesyon lajan Petro Caribe a, si se pou travay li yo te ba l yon kòb pou l te fè l. Pa gen moun ki ka kalifye l di konsa, a, sa e lajan Petro Caribe li ye. Menm jan tankou, m sonje fwa m t ap tande yon emisyon, li t ap di konsa, gen atis ki manje lajan Petro Caribe. Kòman atis la fè manje lajan Petro Caribe? Tankou lè w gon bal w ap jwe la, ou rele nèg la, ou gon bagay, ou gon, ou gon, ou gon, ou gon pwogram w ap fè la, ou gon, ou bezwen pran yon djaz, ou peye nèg la lajan l, ou di konsa vin jwe bal la pou ou. Nèg la te vòlè lajan, w kote w soti avèk lajan an. Li pa gen dwa pou l mande w kote w te soti lajan sa la, ou te vòlè bay li, w konprann. Sa vle di, sa l vin fè a, se li pou l fè, epi tou ba l lajan l, li vire do l ale, ou kit ou te vòlè kòb la. On lajan whatever sa w te fè pou li an pou te genyen l, li pa gen anyen pou l wè a sa. Lajan lè w ba l kòb la, bon moutre w, ou pa t konnen, imajine, paske lè w, lè w, lè w, si w ban m fon travay pou ou la, lè w ban m kòb la, lè w peye m, e si kòb la make Donald te vòlè pou se lajan koripsyon li ye, ou konprann, kòb la p ap make sa. L ap make, la, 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 kòb la ap rete kòb li te ye a, ou konprann, sa vle di p ap gen, pa gen anyen k ap di men kote w jwenn kòb la, ou konprann, e m pa gen anyen pou mwen ak sa. Sa fè, m just, dèfwa, ou wè gen de deba y ap fè, ou just twouve deba yo raz, ou konprann? Yo vrèman, vrèman raz, man. Yo pa make sense paske pou w ap di yon menm atis nan manje lajan Petro Caribe. Nan ki sans ou di l manje Petro Caribe a? Caribe a? Èske se bal yo l jwe a yo peye l poutèt sa a e li manje lajan Petro Caribe? M pa di sa vle di yo pa ka manje lajan an tou non. But men, e pa nan sans sa pou yo di l. Wi, bon, lajan sa li menm, mesye anpil tounen vrèman vre pou yo kapab m pa konn kijan pwosè sa pral fèt. Mesye mwen m pa ba nou manti, m pa fè moun. Malerezman, malerezman, sèl sa mwen, sèl sa m, sèl sa mwen twouve, se yon bagay ki te sipoze, depi lè kòb la t ap bay, anpil moun te konnen kòb yo t ap bay chak, chak tan. Ou konprann? Yo te la. Epi yo te di mesye, y ap bay kòb la rete se yon kòb nou gen pou n remèt wi, fòk nou degaje nou, nou fè de pwojè pou nou. Ou konprann? Bagay la fin pase, yo fin pase, se aprè ou wè tout moun ap fè yo ap bagay pou kòb la. M pa ba w manti mwen, m pa fè pyès moun konfyans. Y ap manifeste pou kòb la. Pandan se tan, bon, gen kèk aktivite ki konn ap plede fèt avèk kòb sa, ki yon seri, yon seri de bagay, ou konprann? Li te konn ap fè avèk jan de se konsa, men pa gen moun, pa gen anpil moun vrèman vre ki te vrèman manifeste pou te di, mesye fòk nou fè tèl bagay avèk kòb sa, fòk nou pa fè kòb la pase konsa, fòk nou envesti kòb la nan yon bagay k ap ba nou kòb, lè konsa pou nou kapab remèt lajan. M ap sonje gen yon lè, m sonje m te konn ap tande emisyon politik trè souvan, e lè sa Laurent Lamothe t ap pale, gen kèk peyi ki konn remèt kòb sa, tankou nan afè agrikilti, bagay sa. Lè sa, li te fè, li ka, m pa konnen konbyen tan li te gentan gen sou gouvènman. Ou konprann? Men mesye pa t janm fè okenn bagay agrikilti vrèman. Gouvènman Michel Martelly a pa t tankou yon gouvènman ki te vrèman travay anpil sou afè agrikilti. Petèt yo ka te fè kèk ti travay, men yo pa t vrèman fè. Men pandansetan, si toutfwa yo te itilize kòb sa a pou te relanse pwodiksyon nasyonal la, pou yo te fè yon seri de bagay, lè konsa, bagay yo te gen dwa pa konsa. Men, ou konnen, lè w pa gen de moun ki ap vrèman panse. Epitou, pwoblèm Ayiti, jounen defwa, moun yo al poze kandidati yo pou yo vin prezidan, men yo pa t vrèman de bon pwojè. Epi tou, Se sa k fè, nenpòt nèg ki gen pou vin poze kandidati pou prezidan, mesye, mesye. Sipoze gentan gen yon de pwojè byen alinye. E fò l gen moun li la tou. Lè w moute pouvwa, se pa lè sa pou w ap chache premye minis, pou w ap ou tou gen moun yo la, ou tou gen yon fèy de wout nan men w. Ou konprann? Yeah. Se pa lè w rive E lè sa pou w ap fè plan. Bagay pou w konprann. Mesye, èske. Pwoblèm peyi an gen. Peyi sa gen pwoblèm nan, e kòmsi yon nèg ki pral prezidan an 2022, depi 2 zan, 3 zan la, fòk ou te deja gen tout bagay ou byen byen prè, si w vin prezidan, ou gentan konn kisa w pral manyen avan e kijan w pral kòmanse sòti tèt la popilasyon an nan sitiyasyon sa. Epi tou mesye, M twouve nan k ap fèt nan peyi an tou, gen twòp moun ki merite pale nan peyi an ki chwazi pa pale. Tankou nou tout ki k ap pale la, imajine w, se yon pakèt ti jenn gason nou ye, sa vle di la, so, nou te gen dwa de chwazi pa pale menm jan yon pakèt moun chwazi pa pale a, but men, gen yon pakèt moun ki nan klas pa nou yo, sa vle di ki nan menm kategori avè pa nou, mesye, ki gen konesans, ki gen yon pakèt bagay, yon pakèt ide yo te ka fè pase, yon pakèt bagay yo te ka di, but ki just ap obsève, ki pa janm pale. Menm jan tankou ou gen dwa fè yon live sou Facebook la, but w ap pale yon bagay ki vrèman enteresan, yon pakèt moun gen dwa kanpe ap gade w, gen moun k ap kanpe ap gade w, yon pakèt moun swiv ap gade w, but men, moun nan gen yon pakèt ide ki te ka pi fò pase sa w ap di an, but li chwazi pa pale. Poukisa l chwazi pa pale ou pa konnen, sa vle di li pa pataje ide l, sa vle di la. Ban m reponn ou, ban m reponn sa w di a. Ban m reponn sa w di a. Ban m reponn sa w di a. M ap pale. Bon, sa w di an, sa w di an li gen enpòtans. Men konsa tou, pa bliye avèk ki pèp w ap fonksyone. Jounen jodi an la, m pral di w yon bagay. Jounen jodi an ou ka isit. Ou di konsa, a, banm defann sa m ale peye pou ou. Sa pa ansanm avè w pou m vin pou m vin ansanm avè w pou m vin banm tout banm ale ede moun. Men se menm jan pandan w desann w ale ede moun nan, pandansetan ou dwe sekirize tèt ou. Pandansetan moun bò lakay ou w ap sekirize tèt ou. Se di e pa entèl, e pa entèl papa l te vòlè, granpapa l te vòlè, granpapa l te visye. Sa vle di la, yo gentan, yo gentan, sa vle di yo chache yon atik pou lage sou. Se menm jan tou yon seri de moun, yon seri de moun ou wè k pa pale, ki te ka pale, k pa pale, ou konn politik an Ayiti, ou konn kijan l ye. Moun nan pa vle al boure tèt li pou yo lage yon dosye sou do l. Sa vle di yo ka gade w konsa, lage yo lage yon dosye sou do l. Sèlman se pale sèlman w pale a. Yo di w te nan kidnaping, ou te nan vòlè, ou te nan sesi, men yo te men yo te nan tèl bagay, tandis ke ou pa t. Sa vle di yo lage yon dosye sou do l. Gen moun wè k chwazi pa pale, ki te vle pale ki pa pale. Se politik an Ayiti, li konn eta politik an Ayiti, sa k fè l pa pale. Èske w konprann byen sa m di la? Yeah. Ou menm, ou menm ou te ka ou te ka chwazi pale, ou te ka di a ban m pale. Men, lefètke w konnen kijan politik nou an ye, kijan bagay lan ye, menm yon live ou ka pale la san w tande yon lòt moun e lage yon dosye sou do w, men tèl dosye, men tèl dosye, men tèl bagay, yon bagay ou pa t menm konnen. Epi se sa k fè gen moun ki aktif, ki te ka pale, ki pa pale. Yeah, men. Politik nou an twò sal. Men nan sans m pral di w lan, ou pa fòseman bezwen pale pou kanpe anfas yon moun pou pale non. Ou pataje ide, imajine w, nou tout p ap pale, e pa pale n ap pale la, nou pa konn konbyen moun k ap swiv nou la kounya la. Nou gen dwa fin fè videyo sa la, apre sa, nou pa konn konbyen moun ki pral retande sa n ap di yo la. Sa vle di la, nou pataje ide nou, ou konprann, nou pataje opinyon nou, nou di sa nou panse e kisa nou ta renmen pou peyi nou. Men nou pa choute sou okenn moun, nou pa kont okenn moun nan sans pou n ta di konsa, e se entèl, nou pa pwente men nou sou pyès moun ta di se entèl ki lakoz peyi a nan eta li ye a, nou pa di, nou pa fè sa, ou konprann? Sa vle di nou just pataje ide pa nou, se tip de pale sa yo m ap pale w, m ap di nou an. Paske gen moun nan peyi an ki gen konesans, paske nou gen moun ki ka ede peyi an, ka fè peyi a soti nan sitiyasyon li ye la. But men, anpil moun yo vrèman vre, yo pè pale, but m respekte sa w di a paske vi avèk sitiyasyon peyi an e politikman pa rapò a, politikman palan pa rapò avèk politik n ap mennen nan peyi nou an, ou ka konnen yo ka lage w dosye sou do la, kote ou ka fè w pèdi lavi w nenpòt kijan, bagay sa yo. M respekte sa, moun ka chwazi pa di anyen, bagay sa yo. But men, èske nou ka fè tout vi nou ret bèbè poutèt yon ti gwoup moun ki gen peyi a an otaj? Bon, nou pa kapab fè li. Men, sa mwen menm mwen panse, se ke pafwa moun yo te gen dwa pale vre, men gen defwa lè w pale a, fòk moun yo kapab tande tou. E pwoblèm nan tou, gen defwa ou gen dwa di yon bagay ki bon, nèg la di w sa w di a la li bon, men kou l rive deyò a, li chanje. Li di sa misye ap di la. Si nou fè sa misye di a, l p ap nan pwoblèm non, ou konprann? Yeah, sa w di a Se tout pwoblèm sa. Fòk moun yo fòk yo vle yon chanjman vrèman vre nan peyi a. Ou konprann? Fòk yo vle. Fòk yo vle chanjman an, men fòk e pa tankou w ap mete de moun. Ou gen dwa ap mete de moun akote tou, men fòk ou pa mete de moun akote konsa konsa. Ou konprann? Fòk chanjman an fèt ansanm. Ou di mesye, wi n ap goumen nou vle tèl bagay pou peyi a mesye. Ou konprann? Men fòk nou tout patisipe. Gen defwa mesye ap goumen la, tankou dènyèman la, yo t ap goumen, y ap goumen pou yo voye Jovenel, pou yo voye Jovenel ale. Men an menm tan tou, yo te yon ti jan divize. Kounye a la, ou pran pa egzanp, lè yo fin pran, lè yo fin ale nan otèl la, yo te vin an, kounye a ou di, ou wè gen k ap di, oke, kounye a yo pa fouti di ke nou divize ankò. Se aprè. Ou wè sa vle di avan vre yo te yon jan divize, yo chak t ap di pawòl pa yo. Ou konprann? E malgre tankou ou ta ka di yo siyen, yo gen dwa siyen ansanm nan, gen dwa still gen nan yo ki pa twò mache nan lide lòt la. Ou konprann? E, bon, pa egzanp, m dakò yo mete tèt ansanm la kounye a la, men lè eleksyon ap fèt, si yo te ka mete tèt ansanm tou, konsa eleksyon te gen dwa mwens koute. Ou pa t ap bezwen bay tout pati politik sa a yon ti kòb. Omwen, ou t ap konnen gen yon gwoup pati politik ki regwoupe ansanm pou chwazi yon moun pou reprezante. Si opozisyon an, kòm opozisyon an fon fè youn la pandan yon ti moman, men pandan eleksyon an, si opozisyon sa a ta ka degaje yo, yo ta, anpil nan pati politik yo ta reyini ansanm, si opozisyon an gon opozisyon ki gen de bò, m pa konnen kijan l ap ye a, ta deside yo ta voye de moun, li t ap bon, lè konsa, nou pa t ap depanse tout kòb sa a nan prente plizyè non moun, ou konprann, pou voye pou prezidan. Kòb la t ap mwens. Panse konsa tou. Fòk yo panse konsa tou. Bon, yon kit, men gen defwa nèg la ale l poze kandidati pou prezidan, nèg la konnen l p ap bon. Men kisa k fè l al poze li pou l ka fè ti kòb la? Kòb petèt yo gen dwa KRP a pral bay la, yo fè l. Ou konprann? Men se pa vrèman vre kanpay moun nan pral fè. La di l te la tou. Ou konprann? Li te la tou. So, M sonje, nou gen pwoblèm. M sonje, ban m fè yon ti bagay avèk konpatriyòt mwen ki moun ki ta vle pale a. M sonje, sou Martelly, lè Martelly te fèk pran pouvwa, Moïse Jean Charles se youn nan, misye te swa majistra oubyen senatè, m pa sonje. Swa majistra oubyen senatè. Senatè, li te senatè. Li te senatè. M sonje lè gon lè yo ta pral lè yo ta pral prezante premye minis lan, kote Moïse Jean Charles t ap Moïse Jean Charles t ap pale de lajan Petro Caribe a, misye t ap di sou Préval lajan, men lajan ki te disponib, men tèl pwojè, men pou tèl pwojè, men pou tèl pwojè. Se te detaye lajan depi nan A rive nan Z, se te detaye lajan bay moun. Sa pèp lan te di? Pèp lan te di, nèg sòt sa, nèg sòt sa pa konn pale, sa l ap di la. Nèg egare sa pa konn pale, sa l ap di la, men tèl bagay, tèl bagay, yo t ap divize. Ebyen jounen jodi a, èske ou pa wè reyalite a? Sa vle di, ou konn avèk ki pèp w ap dil. Ou wè avèk ki pèp w ap dil. Se te detaye lajan bay, se detaye lajan bay, montre tout pouvwa lajan. Ebyen, yo te di, se nèg sòt li pa konn pale. Ou konprann? Men, pandan se tan, gen, li t ap di sa tou, pandan l ap di sa, gen nèg ki te ap, m gen lenpresyon gen defwa gouvènman sa, gen anpil fwa, lè misye te konn, lè Moïse Jean Charles te konn pale, yo te konn kouri korije kaye tou. Gen defwa. Ou konprann? Paske misye te vrèman target Michel Martelly anpil. Depi lè misye fèk, Michel Martelly fèk monte. E se youn nan nèg ki te kòmanse ap target Michel Martelly anpil, anpil, anpil. Ou konprann? Li fè wi, li target li. Men li te itil li anpil tou. Paske gen kèk bagay li te gentan di, ou konprann, ki te pèmèt, ki te gen dwa, si Michel Martelly ta pral fè yon erè la, li tou chanje l. Ou konprann? Paske m panse sa. Nèg yo gen dwa pa di l, yo gen dwa pa di l, men m panse gen anpil fwa misye te fè sa. Antouka, misye. Men pandan n ap pale a tou, si gon kesyon m ta ka poze, se èske, bon, gade kote afè envitasyon mennen nou la, se èske misye kapab vin prezidan vrèman vre nan peyi a? O ben kesyon sa Donald, n ap kite kesyon sa pou next emisyon n ap fè a. Donald, kesyon sa, nou gen ta fè yon emisyon espesyal pou sa, n ap kite kesyon sa pou lòt emisyon n ap fè a, paske nou gentan rive nan lè pou n ta fini emisyon la, nou gentan plis ke nan inèdtan 40 minit la. So, fòk nou mete yon bout ak emisyon an. So, n ap kite kesyon sa pou moun sa yo. Si toutfwa, kisa nou panse, ki mwayen leta ta sipoze anplwaye pou yo reouvè lekòl la ankò? Epi tou, si yon moun gon bagay l ap di, li gen dwa kòmante. Epi tou, n ap toujou kontinye pale avè w, n ap reponn kòmantè yo, m ap reponn, nenpòt nèg mesye ki la, ki nan emisyon avè nou la, ap reponn nou bagay sa yo. So, m pa konnen si n gen yon dènye bagay n ap di pou nou di l mesye, nou pral rive nan tèm pou nou fini emisyon an kounye a la. Bon, e sa m ap di se ke m ap di mèsi avèk tout moun ki t ap tande. E m ap di mèsi avèk envite ke nou te genyen an. Li vini, li vini, li pataje ide ansanm avèk nou e nou kòmante ansanm avèk li tou. E konsa tou nou aprann de choz osi ansanm avèk li. E sou sijè nou t ap pale jodi an ki se afè lekòl lan. E pou mwen menm, pou m fini, m kapab di konsa, pi bon lè ki vin parèt pou lekòl la ta ouvè se an janvye. E pou lekòl la kapab ouvè an janvye, fòk mesye yo, opozisyon an, gouvènman an, e ministè edikasyon nasyonal la, e avèk kèk enspektè tou, fòk ou enkli direktè lekòl yo, pou tout sa, ou konprann, pou yo chita ansanm e pou yo kapab pran yon desizyon ki ap favorab avèk popilasyon. Paske lekòl la ouvè, se vre, men gen anpil moun la nan dènye an ki p ap travay, tout sa. So, fòk gouvènman an konnen sa tou, epi konnen ki jan egzakteman y ap kapab asiste paran yo, e asiste kèk lekòl. So, e sa mwen menm kapab. N ap envite Gaëtan avèk envite a, mesye, nou ka di sa n ap di a pou nou wè ki jan nou te ka mete yon tèm a emisyon. Mwen gen anpil bagay pou m di, paske jodi a m pa t vrèman patisipe, but m te gen, m te yon ti jan bizi, men m te pataje ide m kanmenm nan sa m te gen pou m te di an. So, m ap di envite a mèsi dèske l te patisipe avè nou, e nou ta swete l toujou la avè nou chak lè n gen pou n fè, chak lè nou gen pou n bay point of view nou, tout bagay konsa, so m ta swete misye. Ankò mèsi, e m ap di tout moun ki t ap gade yo mèsi, tout moun ki t ap tande yo mèsi, e m ap tou di yo pase yon bòn nwit. Ok, so, envite a? Yeah, e m ap di nou bye.